Marcus, mèsi dèske w reponn, dèske w chwazi TTS pou fè ekspoze w la. Se yon plezi, yon onè pou n gen w nan kay la. Youn nan bagay ke m di tout moun ki pase la, kay la se pou ou, kèlkeswa sa w ap fè, nou la pou ou. Se jis frape youn nan host yo, oubyen co-host yo, kèlkeswa manm TTS. Frape youn nan nou, epi kay la pou ou, se jou ke w vle a. Zazou. Bon bagay, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, cheri. Zazou, m ap kite w anchene, jan m te di a, m ap swiv. Epi n ap pran kesyon aprè, si m gen kesyon, m ap poze plis. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, donk, Marcus, aprè etid ou kounya, bon, ou pale de ou menm ki bloke isit an Ayiti akoz de Covid, ki mennen w an Repiblik Dominikèn. Kounya, kijan ou vini avèk Imor Business Group? Imor Business Group, pandan m te an Chin, ok, e m te gentan ouvè Imor Business Group an Chin deja. Paske m te gen yon bourse d'études, tankou m t ap di talè a, pou m t al fè lisans mwen. E m ap di moun yo kòman l kòmanse. Lè m nan pwogram mwen an, se yon pwogram 3 zan l te ye, pa vre? Kote ke m te sipoze al fè yon staj nan yon konpani. Epi mwen menm mwen just di moun yo ke m pa gen ankenn staj m pral fè nan ankenn konpani, m ap ouvè konpani pa m. Se konsa Imar Business Group kòmanse an Chin. Poukisa? Paske m te vin remake kòm yon Ayisyen ki pale chinwa e ki pale 8 lang, youn nan avantaj ke m te genyen se sa anfèt, se konesans de kilti azyatik la ke m panse m te ka kapitalize m sou li e wè kòman m te ka kreye pon sa, paske gen anpil moun ki te konn ap kontakte m sèlman paske m konn pale chinwa pou m te ka pale pou yo. E se nan konsa m vin monte Imar Business Group pou ka fasilite moun ki vle konekte avèk Azi, ki se Azi epi Lachin an patikilye, ki se dezyèm pwisans ekonomik mondyal pou vrèman gen aksè a mache sa. Ok. Men kisa, apa de, m kwè nou fè enpò-ekspò tou nan Imar? Se sa. Kounye a, Imar Business Group li menm, se tout sa ki gen rapò avèk enpò-ekspò avèk Lachin. Kisa n antann pa enpò-ekspò? Jodi a la, ou menm ki bezwen achte yon pwodui an Chin, gen de tip de kliyan. Si w gen founisè w deja, ou ka kontakte Imar pou Imar petèt verifye èske se yon founisè ki pa pral manje lajan w, èske se yon founisè ki verifye kalite a pou ou, epi tout sa ki gen rapò avèk fè lojistik, fè dedwànman. Kounye a, si w pa gen founisè tou, Imar li menm ka annik chache l pou ou du début jusqu'à la fin. E kounye a la nou travay avèk sa, se pou pati mèt di Sendomeng, Ayiti, epi gen lòt peyi tankou Brezil, Chili, kote n ap ede yo avèk de pwodui espesifik pou yo rantre Lachin. Ok. Sa se Imar Business Group de fason jeneral. Ok. Kounye a, kesyon ke m pral anchene, se ou menm ki se yon jèn ayisyen, petèt ki fè, kòmsi ki pase an Chin, ki fè yon eksperyans an Chin, kijan Dominiken te vin resevwa Imar Business Group, oubyen ki vin resevwa ou menm kòm yon jèn ayisyen ki vin fè antreprenarya an Repiblik Dominikèn? Monchè, m pa kache di w, akèy la te trè, trè, trè chaleureux. E m panse ke petèt yon moun te ka vle tande lòt, men se sa l te ye. M twouve ke chak fwa etonan pou mwen, paske bò isi an, lè w vini avèk vrèman, tankou w sot di talè a, yon eksperyans aletranje, kote ke mwen, m toujou di moun yo, m pa vin la avèk yon bagaj Ayiti, men li gen yon bagaj Ayiti plis yon 12 an eksperyans Lachin ladan. So ki vin fè ke lè moun nan wè w se yon pwofesyonèl, epi ou kwè nan tèt ou, ou etabli w, li pa gen fason li pral bloke w, paske ou vini pou vin sa w gen pou fè, ou konprann? Men m panse ke youn nan bagay ki te enteresan pou moun yo, pou m di moun yo, se ke lè m te vin la, m pa t konn ankenn moun. E m rantre, m fè 2 semèn nan Airbnb, literalman, se yon zanmi m te wè nan yon barbershop. E m pa konn si misye la jodi a la, m ap ba w yon gwo shout out, ke m te wè nan barbershop, epi misye di m, ou pral Sendomeng. M di, e pa vre ou pral Sendomeng? Kòman ou prale? Misye di m pral pou kò m. M di m ka al avè w? Eben wi, paske se konsa m ale, anfèt. E lè m rive la, m panse ke se yon peyi ki ou pa oblije gen marenn a parenn pou fonksyone ladan l. M rive, m just fè sa m te gen pou m fè. Epi m aplike fòmil sa m t aplike an Chin nan, anfèt. Ki se kisa, lè w rive nan peyi a, lè m vin konprann ke m vle rete, al chita avèk avoka, al chita avèk des business consultant, konprann estrikti peyi an, paske lè m te rive, m te rive antanke avèk yon viza touris, pou m konprann èske kòm yon touris, m pou kò m, si m pa gen dominiken, èske m ka ouvri yon biznis bò isi an? So m panse ke se premye bagay ke m te fè, e akèy la, se yon akèy ki te, m pa gen anyen, anyen ke m ka di, ke moun yo te ouvè pòt pou mwen e ban m enfòmasyon yo, e se sa k fè m etabli m jodi an. E IMAR la, premye oktòb, nou fèk selebre 1 an, e nan 1 an sa la, nou fèk ouvè IMAR Ventures, ke m si jodi a n ap gen pou n pale de li. Wi, m panse ke n ap pran tout aspè nan Imor, Imor Business Group. Kounye a, se, bon, youn nan premye bagay ke ou jwenn, se ke ou jwenn de kontrent sou wout ou, kòmsi pou kapab mete Imor kanpe an Repiblik Dominikèn. Wi, te gen kontrent, men m toujou di moun yo, li te 100 fwa pi difisil pou mwen pou m te ouvè Imor Biz Group an Chin. Poukisa? Paske mwen soti nan yon peyi ke Lachin literalman pa rekonèt. Lachin pa rekonèt Ayiti. Nan pwosesis denplemantasyon biznis lan, lè m ap fè de anrejistreman online, Ayiti senpleman pa la. Ki vin fè ke m te pase 3 zan, li pran m 3 zan pou m te monte Imor Business Group an Chin, e m te vin premye etranje ki soti nan yon peyi ke Lachin pa rekonèt, san aksyonarya etranje ki te ouvè yon konpani nan Shanghai. Kounye a, lè m soti nan yon sistèm ki te osi konplike, lè m vin la, m te just aplike tout sa m te fè an Chin nan. Ki vin fè ke mwen pa kwè o nivo de Repiblik Dominik, m te jwenn de difikilte wi, men pa rapò avèk tout sa m sot jwenn an Chin nan, m panse ke la li menm, m te just di, ok, m wè sa deja. E di, what's next? Ou konprann sa m di w lan? E pi gwo difikilte an, se pral kisa? Se, e m pral, nou si ke nou pral pale de li la, se lè n ap pran de pro e kont yo. Lè w vin la, ou pou kò w, gen sa yo rele on costo país, on kou dentegrasyon nan peyi. Ki vin fè ke m panse ke se yon sistèm de tigre, sa vle di Dominiken ou konnen, si w pa ranje kò w l ap bon sou ou. E m panse ke mwen menm pèsonèlman, wi se vre guys, mwen menm pèsonèlman, nan premye mwa yo m pèdi anpil kòb jis paske m pa gen enfòmasyon yo anfèt. So lè w pa gen enfòmasyon an, ou gon moun k ap bon sou ou paske ou pa konnen. Epi m vin la m pou kò m e gen seri de bagay ki trè senp ke si moun nan di w fè a goch epi w pa konn se a dwat li ye, w ap literalman fè a dwat. E difèt ke m di w m sot fè 12 an ap viv an Azi, m vrèman dekonekte avèk sistèm nan. So, pou mwen menm, se sa, pa rapò avèk premye difikilte, se m sot nan yon kilti kote ke vrèman an Azi, moun yo serye, sa vle di, on moun, lè l di w on 8 è, se on 8 è, men Dominiken an li menm, li gon jan l ap brase w, li gon jan l nice, epi gen de fwa, bagay yo pa reyèl, ou konprann sa m di w lan? So, m panse premye difikilte a, se te sa. Se konprann kòman pou m entegre m, kòman pou m adapte m, kòman pou pa fè moun nan santi ke, waw, kilti w la li diferan e ke ou pa, non, men se vrèman chache adaptasyon an, e se sa ki te difisil. Men aprè, m pral vrèman fè yon pwen e pou m prezante pro e kont yo, e m pral di egzakteman e seri de pro e kont ke m wè nan aspè etabli nan de peyi sa yo. Ok. Ki sa Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Bon. E ou ta pral di yon bagay, Yaya, ou mèt ale, wi. Youn nan kesyon ke m te vle poze Marcus, mèsi Zazou. Youn nan bagay ke m te vle poze Zazou, m ap di Zazou, Marcus, se ke m rann mwen kont ke ou pale 8 lang, n'est-ce pas? Ki avantaj sa pote nan biznis? Lè w, alò, m pa konn nivo, a ki nivo ke w fluent ladan yo, men m panse 8 lang se yon pakèt afè. Mwen pale 4, mwen, m santi l twòp. Donk, ou menm ki pale 2 fwa plis, m gen enpresyon ke ou a yon lòt nivo. Ki avantaj lang nan genyen nan biznis e ki dezavantaj li konn genyen tou? Èske w konn antre youn nan lòt pafwa, ou bliye si w ap pale sa? Kòman sa ye? Mwen panse aspè lang nan pou mwen, o nivo vrèman pèsonèl, se te premye atou ke m te genyen pou m te vrèman avanse kòm pwofesyonèl. E se menm aspè sa, anfèt, kote ke lè m te rantre Ayiti aprè Taiwan, m te yon jèn direktè nan CFI, ki se Centre de Facilitation des Investissements, atou lang nan, paske mwen ka pale yon lang ki ka konekte a yon lòt moun, li te vin ban m yon avantaj sou nenpòt ki moun, anfèt. Ou ka site 8 lang yo pou nou, Marcus? Paske m kiryez. Bon, kreyòl, m pale taywanè, m pale kreyòl, fransè, espanyòl, anglè, kisa ankò, pòtigè, taywanè, chinwa avèk Kreyòl, taywanè, espanyòl, anglè. Chinwa. M tèlman, m ap melanje yo la. Anglè. Wi, wi, m pale taywanè avèk mandaren. Se de bagay totalman diferan. Donk, mandaren an, se li chinwa, n'est-ce pas? Wè, se Mandaren an se li chinwa, wi, wi. Wi, wi. Espanyòl, pòtigè avèk italyen. Wow, ok. Merci beaucoup, Marcus. Wè. Donk, sa vle di, Men mwen panse ke ou vin open a tout mache sa yo, tout peyi sa yo. Egzakteman. Li vin pèmèt mwen, pa egzanp, E m te wè l lè m t ap fè vwayaj pou mwen t ale, pou moun te konn ale an Chin, lè Canton Fair. Du fait que ou sou plas kote ke ou ka pale avèk moun ki sot Brezil la, ou ka pale avèk moun ki sot an Ewòp ki pale fransè a, ou ka pale avèk yon moun ki pale Latino Amerika. Lè nou te kòm, m te fè yon vwayaj yon lè avèk 7 moun, lè m rive sou plas nan Kanton an, m te gen omwen 40 kliyan, paske m t ap fasilite moun yo, senpleman paske m te ka konekte avèk plis moun, avèk atou lang sa ke m te genyen an. Dakò, Marcus, mèsi anpil. E youn nan bagay ke m, hein? Non, m ap koute w, wi. Wi, men youn nan bagay ke m vle di tou pa rapò avèk lang sa yo, se ke defwa m konn wè de jèn, n ap pale de yon tan ki sipè konplike la, e moun yo di chita, yo pa fè anyen, men se de lang tou, m t al lekòl pou yo, pa egzanp, pòtigè a, lè m te antre Ayiti, m te nan CFI, le maten, 7 è pou 8 è edmi, m te konn al nan kou pòtigè 2, 3 fwa pa semèn. So, mwen panse ke chak fwa ke w prepare tèt ou, se chak fwa ke w ap pi konpetitif nan le futur. So, se yon bagay pou jèn yo pa bouke travay sou tèt yo. Plis yo ka mete bèt nan djakout yo, se fè l, paske l ap ka fè w pi konpetitif nan mache a. Mèsi anpil, Marcus, pou repons sila. Zazou, m pa konn si w gen lòt kesyon, apre sa pou n kite Marcus fè ekspoze l la, paske m si ke l prepare yon bagay pou nou. M gon dènye kesyon, bon, pa yon dènye, m se si sa gen lòt pral vini. Marcus kounya ap viv an Repiblik Dominikèn, kounya, ki jan etap lan te ye pou kapab gen swa rezidans oubyen tout papye nesesè yo pou kapab rezide an Repiblik Dominikèn? Paske se youn nan pi gwo difikilte ke Ayisyen yo genyen kounya pou kapab viv an Repiblik Dominikèn. Se sa. Mwen panse ke premye etap la se pou moun yo chita avèk yon avoka, pou yo konprann ki estati yo. Epi pou yo, paske gen diferan tip de rezidans anfèt. Gen yon rezidans yo rele, fò m ka ba yo non an espanyòl, kote ke w se yon kontrat, se pa rentista, gen yon rezidans ki rele inversionista, gen yon rezidans kote ke se salè w lye avèk yon moun nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di gen diferan tip de rezidans e chak rezidans ou gen rezidans e pou etidyan. So chak rezidans sa yo mande yon egzijans pa rapò avèk de dokiman lego ke w ap gen pou prezante. Se pou moun nan pou gade, pa egzanp, nan ki sa l kalifye. Si se yon rezidans envèsyonista, se li ki envestisè a, fòk moun nan envesti bò isi an a yon minimòm de 250 000 dola ameriken. Epi, otomatikman, ke w envesti lajan sa a, ou gen seri de lòt dokiman pou bay, wi, men ou elijib pou rezidans sa a. Kounye a, sa vle di, fòk vrèman chita yon avoka, gade ki, pa egzanp, si moun nan marye kounye a avèk yon dominiken, yon dominikèn, l ap gen yon tip de rezidans. So, se konprann kisa ou ka jwenn pa rapò a rezidans sa yo, e kounye a jwenn de papye pou bay yo, epi pou ka fè rezidans ou. Ok. Ok. Men premye travay la, anfèt, se chita avèk yon avoka pou konprann estati legal ou, epi pou gade kisa ki fit a pwofil ou. Enben, mèsi, Marcus, pou repons lan. Zazou, te gen lòt bagay ou te vle ajoute sou repons Marcus la? Bon, non, pa vrèman. Tou senpleman ke m panse ke m gen kesyon ki pral vini apre ekspoze ke Marcus ap poze, ap ban nou yo. M ap raple nou ke li 10 è 47, guys. Mèsi paske nou branche TTS Morning Show. M ap salye tout moun ki la ansanm avèk nou. M ap salye tout moun ki toujou fidèl ansanm avèk nou. On gwo salitasyon espesyal pou Carel Pèp ki nan kay la avèk nou. Gwo salitasyon pou Manou, Manito Beats, mwen wè w. M p ap ka fin glise desann anba nèt non jodi a paske gen anpil moun la. Men m ap sinyale nou tou ke TTS gen paj li sou Twitter kounye a. Donk, silvouplè follow li. Paj la nan space la la a. Follow li. Genyen 170 moun nan kay la, fò m ta jwenn plis 170 moun sou moun ke nou gen deja yo, paske TTS lage avèk paj li, paj la sou Instagram tou. Donk, swiv li pou mwen. Steve Ped anvi fè yon entèvansyon, Steve Ped, m ap ba w fè l rapidman, epi Marcus, aprè Steve Ped, w ap kapab anchene avèk ekspoze ke m konnen ke w prepare pou nou an, ki se diferans biznis an Ayiti versus biznis Repiblik Dominikèn. An Repiblik Dominikèn. Steve Ped, pran entèvansyon nan cheri, aprè sa pou nou bay Marcus fè sa. Bay yon chinwa pale. Ni hao, Marcus. Anfòm. E kesyon pa m nan, kòm ou di ke ou genyen diferan location, Èske envestisman sa li 100% ayisyen oubyen ou gen de zòt envestisè ansanm avèk ou kòm patnè? Jiska prezan 100% ayisyen. Mwen gen de kolaboratè m ka di ki nan chak estrikti yo ede ke m jere. Pa egzanp, an Chin, m gen moun ke m ap travay avè l, estrikti Panama, m gen moun ke m travay avè l, men se plito des échanges de services que des investisseurs, en fait. Kounye a la, estrikti ki la, se yon estrikti 100% envestisman ayisyen. Mèsi. Mèsi, Steve Pet, pou kesyon an. Marcus, li di, m panse ou gen tout tan ou bezwen la pou fè ekspoze. Aprè ekspoze a, m panse ke moun sou panèl la ap deja poze kesyon, moun ki gen mikwo yo. Aprè sa, n ap ouvri mikwo pou piblik lan pou yo poze w kesyon ke yo ta gen aprè pwen ke yo fin jwenn anndan ekspoze la. M ap salye Ben Hacker ki la tou. Bon, m bay Ben mikwo, piske Ben se yon moun ki viv Taiwan, m panse ke Ben gen bagay li kapab ajoute a deba sila. Wi, Ben ap viv Taiwan. Ben viv Taiwan? Ben lives in Taiwan, Ben fè etid li laba. He's a genius, basically. So, Ben, 你会说中文吗? M pral ba l mikwo la reponn. M ta byen renmen tande yon konvèsasyon an Taiwan. Ban m bay Ben mikwo. N ap ba l mikwo la kounye a. Yeah, se mikwo n ap ba li la, paske Ben viv Taiwan, Ben konprann kilti a, Ben konn kòman vi a ye, donk m panse sa ka alimante sa k ap fèt la beaucoup plus, pandan ke, bon, aprè ke ekspoze a fèt. Big shout out pou Marc Saba. Konekte Ben pou mwen. Ben, silvouplè, pran mikwo a, pa fè mal jwe nan DM ou. Pran mikwo a, Ben. Epi Marcus, ou mèt frape, wi. Ou mèt frape, epi Ben a konekte lè l kapab la, paske nou voye mikwo ba li, li poko pran. Nou pa vle ralanti, ou mèt frape. Ok. Anvan m kòmanse ekspoze sa m pral fè jodi a, m vle fè yon pwen. Se ke nou pa la pou nou vin kraze Ayiti, nou pa la pou nou vin fè yon pwomosyon pou Repiblik Dominikèn. Mwen la sèlman kòm yon jèn antreprenè ki ap evolye nan de sistèm sa yo pou m di nou guys kisa m viv, kisa m te konn tande e kisa m ap viv e kisa ki vrèman pa rapò avèk sistèm nan menm m aprann e avèk pataj enfòmasyon ki ka petèt klere je ou menm k ap tande jodi an, si w ta enterese ak de sistèm sa yo. Premye bagay mwen ta renmen di se fè pwen pozitif e pwen negatif sou tou lè de kote sa yo, epi aprè fè yon balans pou wè ke kisa k ka fèt. Mentnan, si n pran Ayiti, e m panse ke gen anpil moun ki pa, si n ap pran de pwen pozitif sou envesti an Ayiti, se sa, m met, premye pwen ke m mete, se sa rele support system. Mwen menm pèsonèlman, youn nan pi gwo challenge ke m te genyen nan pakou ke m te genyen, m still genyen nan pakou antreprenarya m, se ke, tankou m t ap di nou, mwen gen 13 an depi m ap viv kòm etranje nan de peyi. Ki vin fè ke lè w nan yon peyi kote ke w ap grandi avèk kouzen w, avèk fanmi w, avèk de zanmi, sa yo rele baz ou, pou w fè yon biznis, se yon bagay ki pa gen pri. E m pa t konnen enpòtans li sèlman lè m deyò pou m wè ke kèt, lè m an Chin, mwen pou kò m, lè m Taiwan, ke m te pou kò m, lè m vin Sendomeng, m te vin pou kò m ankò. E m te vin, se te pakou pa m vrèman kòm challenge mwen pou m te fè chemen sèl, men chemen sèl la, tankou m di nou, se paske m te etranje, men m aprann apresye ke lè w nan yon sistèm kote ke ou gen baz ou, ou gen fanmi w k ap sipòte w du début, li trè enteresan. So, se yon vrèman pwen pozitif ke m mete pou Ayiti, paske lè m gade seri de moun, se klan zanmi, jan yo te ka dèfwa, si yo met tèt ansanm, an gwoup zanmi sa yo, pou chak ta mete yon 10 000 dola, yon 5 000 dola, yon 2 000 dola pou fè yon biznis, e se la a si vrèman n ap pale de tèt ansanm ki ka fèt, m panse ke nou, support system sa ke Ayisyen ki an Ayiti genyen an, nou manke itilize li. Mentnan, de lòt avantaj ke m gen la kòm fè biznis an Ayiti, se lè w gade sitiyasyon peyi a, se yo ki fè peyi a nan eta yo ye a, sa vle di yo pa ta sipoze dezavantaj. Se sa yo rele monopoli. E n ap viv nan yon sistèm kote ke chak moun se le roi du pétrole, e tout moun konnen ke si l gon bagay la, se li sèlman ki pou genyen l. Se yon avantaj pa rapò avèk on court terme, men si w ap pale long terme pou devlopman peyi, li pa ka fouti nan avantaj. So, se yon bagay pou nou gade kòman nou ka gen plis konpetisyon toujou, e pou, se paske se sa k ap fè peyi a mache, an fèt. Si nou pran ka kote ke mwen menm, lè m te Ayiti, lè Voilà te la, e ke Digicel vin antre, ou te wè kisa sa te chanje, te pote nan mond telekominikasyon an. So, kòm avantaj, nou pa ka kontinye jere peyi a kòm si e biznis fanmi nou li ye, kòm si se bagay prive nou li ye. So, li enpòtan pou nou gon peyi kote ke vrèman chak moun ap santi ke yo gen plas yo nan sosyete a. Mentnan, lòt bagay ankò se general climate lan, se sa k rele klima Ayiti pou fè biznis lan. M panse ke se yon klima ki, si w ap gade l, li favorab, men se li k ap kraze peyi a. Nan sans ke mwen menm, m t ap di nou m fè enpò ekspò, depi w voye yon invoice pou yon kliyan ayisyen k ap enpòte yon bagay, depi l wè taks ladan l, depi l wè dwàn ladan l, li prèske vle kouri pou l pa peye l. Paske kisa, li konnen ke, bon, gen fwa yo gen rezon yo, pa vre? Swa si yo peye l, li pa konn sa leta ap fè l, oubyen lè w ba l to a, e li pa, li menm li di w se prèske pa vle peye ditou. Men ou pa ka dirije yon peyi konsa kote ke chak moun pa vle peye dwàn, chak moun vle woule sou avantaj, swa ensitatif. E li gon iwoni ki tèlman fò ke lè m te Ayiti, tankou m di nou, m t ap travay kòm direktè fasilitasyon nan Centre de Facilitation des Investissements, kote ke travay pa m se te pwomouvwa sa yo rele kòd denvestisman, kote ke te konn gen anpil avantaj ensitatif jiska 15 an ke yo te konn bay moun sou egzanpsyon de dwàn e fisko. Men lè w vin konprann bagay sa, li pa fè okenn sans. Paske moun nan pa ka vin fè yon envestisman, petèt defwa yon 5 milyon dola, ou ba l 15 an egzanpsyon fiskal. So, se yon rejim ki pou chanje, ki pou revize a la baz, e sa kounye a ke n ap tete a la, n ap pran pou avantaj la, m pa kache di nou, se vrèman li menm k ap kraze peyi a. Mentnan, lè n pran Repiblik Dominikèn, m ap pran 3 de chak paske m pa vle fè entèvansyon an twò long pou nou ka poze kesyon. Mentnan, pou Repiblik Dominikèn, sa mwen wè se jan, it's a fair system. Tankou m t ap di nou, mwen, lè m rive la, m pa t konn okenn moun, mwen literalman se yon etranje, men m wè ke m gon sistèm ki te pèmèt mwen panse ke yo ka trete m de fason equally, yo ka trete m de fason kote ke m pa oblije gon marenn a parenn, m pa oblije gon moun m ap mande favè pou l fè m de bagay, men avèk konesans pa m, avèk skills pa m, ke se yon sistèm k ap ban m chans. E answit, youn nan bagay ke m toujou di moun yo, se ke lè m rive la, e pa konn moun, men kounye a iman nan ti kal tan ke nou fè la, w ap gade jan aksè a benefis yo, tout sa m t ap pale yo la, men se de benefis ke w ap jwenn pa rapò avèk sa w merite. Mwen menm mwen la, pa rapò ak pwojè sa m ap fè, e ou wè bank toujou prè pou yo ba w ligne de crédit, e tandiske Ayiti, si yon bank pou ba w ligne de crédit, se prèske al frape pou al frape pòt moun, mande favè. Menm yon kòb si w genyen lan Ayiti sou kont an bank ou, ou wè ke se moun pou ap mande silvouplè. Mwen panse ke sa, lè m rive la, m te twouve ke li enteresan wè ke sistèm nan ban m aksè pou m ka jwenn de privilèj san ke m pa oblije fè chen nan pye ankenn moun. Answit, mwen twouve ke general climate bò isi an li enteresan pa rapò avèk kisa Repiblik Dominikèn ap ofri. Lè yon moun wè ke anpil moun kounye a ap vin Repiblik Dominikèn, swa pou envesti nan kay, swa pou envesti e pou fè pwogram, men se paske peyi a an swa, li mete de enfrastrikti pou ka akeyi moun sa yo. Pa egzanp, lè m ap gade real estate la, ke nou, m siman n ap gen pou n pale de li, se sa k fè m ouvè Imar Ventures, m ap gade akonpanyman ke yo bay, swa pou lè mortgage ki pi ba, li ka rive a 3,75% sou yon ane, sou fiks de 3 an, oubyen 4,75% pou 5 an. Eskize, Marcus, ou ka repete pousantaj sa yo paske m ap note. Ok, e wi, gen de bank, sa k pi ba, e se li n pral travay avè l la, nan yon evènman ke n ap fè ki se Scotiabank. Scotiabank ofri yon mortgage loan a 3,75% sou 3 premyè ane yo, oubyen 4,75% sou 5 premyè ane yo. Sa depandan de jan w siyen l, men mwayèn nan se 5,5, men gen de lòt enstitisyon bò isi an ki a 8 pwen konbyen. Men lè w pran sa a li menm, se kisa? Se ke se peyi a li menm li di w vini pa rapò avèk, kòm m te ka di, avantaj sa. Ayiti li menm, rantre nan yon bank al mande yon kòb prete, tande to a epi w a vin di m aprè. 21, 18, 32. Egzakteman. Ki vin fè ke toutotan ke w pa ka mete yon estrikti o nivo peyi ki ka pèmèt moun yo konfòtab pou yo envesti, ebyen w p ap janm ka gen klima denvestisman sa a anfèt. Mentnan, m ap gade tou, menm sa m ap di w general climate la, kòman Repiblik Dominikèn ap devlope sinema l, e ou pa ta fè yon ide, ou di poukisa se sinema, men lè w gade ou di se yon plan jeni, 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 ke se sa k fè Jennifer Lopez, se li fèk sot fè yon fim la, ou wè Vin Diesel te vin siyen pou l te ouvè yon sant sine la. Poukisa? Paske gen de lwa nan kòd envestisman Repiblik Dominikèn nan ki, se m di piyay nèt. Paske mwen menm la, ann di lè Imar fin gen 3 zan, e apati de twazyèm ane a, m ka pran 30 pousan taks mwen yo, mwen envesti l nan yon fim, e m ap jwenn 100 pousan return of investment. E sa se bagay ki enteresan. Lè w vini kòm yon kapital etranje, kisa sa pote pou ou lè w ap envesti nan yon sinema tankou, yon endistri tankou sinema, se sa k pral fè ke l ap bay yon vizibilite, ke tout moun pral gade peyi a, e ke se de bagay tèt chaje, e mwen kontan, kontan wè kon peyi konsa l ap panse lon tèm, avèk yon endistri ke defwa moun pa menm mize sou li, men l ap mache ase, ase byen. Lòt bagay mwen ke m te mete se jan m twouve ke sistèm nan trè dijital, ou wè moun y ap travay, tout bagay DGI, tout pwosedi yo, yo online. Ayiti, m twouve sistèm nou an trè flou. Nou kite sistèm nan flou paske nou toujou vle confuse moun yo. E tank ou gon sistèm ki flou, se tank w ap gen de moun ki nan fè nwa. E tank ou gen de moun ki nan fè nwa, se tank ou p ap ka avanse. So mwen kontan wè, jan m t ap di talè a, wè ke si moun nan Repiblik Dominikèn l ap enpòte, li konnen ke si se ann di diaper l ap pran kont l ap enpòte, gon liv sou diaper ki di egzakteman men ki to de dwàn pou ap peye, jan antre l ap peye tan, jak antre l ap peye menm tan sa. So li enpòtan, li enpòtan gaz, ke nou kreye yon enfrastrikti, yon sistèm pou biznis kote ke gen anpil transparans e se sa k ap fè moun vle fè biznis avè w. Eskize pou enteripsyon, Marcus, Marcus, m ap fè yon ti entèwonp ou. Mwen te. Èske m pale twò vit? Si m pale twò vit, fè m konnen. M pa konn pou rès moun yo, men pou mwen sa va. M espere ritm nan bon. M ap fè yon ti. Youn nan bagay m te vle. Just di m èske ritm nan bon. M panse so far. Epi la m bay 3 pwen sa yo. So far, m panse ke sa va. M pa konn pou rès moun yo si yo twouve w ale twò vit, but m twouve ke w ap byen pase jiskaprezan. M te jis vle pase, mwen pale avèk Ben Hacker, sonje mwen di nou ke Ben Hacker ap viv Taiwan. Malerezman Ben nan travay, li di ke l ap fini a minui. Donk si nou la toujou, l ap ka patisipe nan deba a. Se paske li ap travay, gen lòt moun nan laboratwa la kote l, li pa t ap bon si l ta twò ap pale pandan ke l ap travay la. Donk si l ap fini a minui, si l gen chans lan, l ap monte ansanm avèk nou. Pa gen pwoblèm. Mentnan, èske gen de kesyon sou pwen sa yo? Si gen de kesyon m ka pran yo, apre sa pou m fè pati, pou m pale pati kont. Ok, m gen yon kesyon nan DM mwen, Marcus. Bon, e. Oubyen annik lage pou kont la. Ok, se yon bagay ki gen rapò avèk Immo Business Group ke moun nan poze l. Li mande ki pwodui ki elijib kòm enpò-ekspò nan konpayi w lan pa rapò avèk ekspeditè ke w genyen yo. Kòmsi ant de Ayiti e Repiblik Dominikèn. Pou li resevwa Lachin oubyen pou l voye Lachin? Resevwa. Bon, li pale de enpò-ekspò. Non, se, non, men pou sa li menm, se nenpòt sa moun nan vle, paske pa bliye ke Lachin li menm, se vrèman pi gwo ekspòtatè nan lemonn. Sa vle di vrèman nenpòt sa w vle an, w ap ka jwenn li. La sèl choz nou menm, nou gen de sektè ke nou pa travay, nou pa travay rad pa egzanp, nou pa travay soulye, gen de bagay ke Iman an swa nan fasilitasyon nan ke li pa travay. Men moun nan li menm, si li vle achte rad, l ap achte rad, si li vle achte nenpòt sa li vle achte, li vle achte l, e verifye kalite yo anfèt. Sa vle di l ap ka, atravè nou, rasire l ke l ap fè dè acha lòt bò a, ke se pa, tankou yo di, dyan chinwa ke l ap achte, jan moun yo renmen di l la. Ok. Youn nan kesyon ke mwen genyen, paske m t ap note anpil bagay, e pandan ke m ap pran nòt lan, m kwè ke w pale dan Repiblik Dominikèn, youn nan avantaj ki genyen, se ke sistèm nan plis dijitalize, tankou lè n ap gade, tankou jan DGI, si tout bagay ekri, bon, Achiv Nasyonal, tout bagay ekri tou. Men èske tou, paske m konnen, m te aprann ke an kontablite, m pa kontab, but m aprann ke an kontablite yo toujou di ke li enpòtan pou gen dijital lan, men fòk ou gen ekri pou backup dijital la. Èske se konsa dèyè a? Paske èske, pa egzanp, gen liv yo, pa egzanp, ou gen QuickBooks pou fè accounting nan yon antrepriz, pa egzanp, men kanmenm fòk ou gen yon ledger oubyen yon kaye kontab kanmenm ki fizik. Èske yo kenbe l konsa Repiblik Dominikèn? Yo kenbe l konsa, wi, wi, yo kenbe l konsa. Men menm sa m t ap pale a, se plis, paske sa ou di la, se o nivo òganizasyon entèn, dan antrepriz oubyen yon enstitisyon, men sa m te pale an, se pito jan sistèm nan ye. Pa egzanp, lè moun nan li menm li bezwen fè yon kat, li bezwen peye bil elektrisite l, sa vle di li ka lakay li, li fè tout afè l. Ou konprann sa, se pati sa. Men, a lentèn la, m ap gade kontab nou an, nou still gen ti Excel nou, nou still gen books nou, kote ke nou fè de rantre yo. Definitivman, m dakò avè w sou sans sa. Ok, m kwè ke Jay gon kesyon. Jay gon kesyon, Jay ou mèt poze li avan ke Marcus kontinye avèk ekspoze l la. Jay? Bonjou, m ap salye tout moun, m ap salye Marcus. Bonjou, Jay. Felisite l tou pou pakou l epi pou konesans sa yo l deside pataje ansanm avèk nou. Ok. Like, prenons le cas pou yon moun ki poko rezide an Repiblik Dominikèn. Ok. Men ki ta vle envesti nan real estate. Men moun sa, l ap bezwen, like, yon sistèm mortgage. Men èske asset moun nan genyen nan peyi kote l ap viv lan, kijan sa ka benefisye l, like, pou l fè prè? Èske li ta oblije transfere asset laba oubyen èske yo jis ka teni kont de asset kote l ap viv lan? Wè, yon trè, trè, trè bèl kesyon. E m panse ke se anpil moun toujou bezwen konn sa pa rapò avèk estati legal yo, si yo etranje, kòman yo ka benefisye de sistèm nan. E m ka di w, se yon bòn nouvèl ke wi, y ap gade istorik kredi w, y ap gade asset ke w gen lòt bò an, pou vrèman evalye w lè y ap fè KYC, ki se Know Your Customer, pou yo konnen egzakteman kòman y ap trete w antanke kliyan. Men wi, w ap ka itilize yo, e asset sa yo, se sitou lè w pral fè prè an. E fò m di ke prè yo, bon, petèt m ap gen pou m pale de sa, prè yo se vrèman lè w ap fè acha, ok, lè w ap fè acha, lè w pare pou fè l, y ap gade tout istori ou, ou gen pou ranpli. Ki kote w ap viv, se Etazini oubyen Kanada? USA. Ok, ok, ok. So, y ap gen pou, w ap gen pou ranpli de fòm sou tax history ou pou yo gade egzakteman pakou antanke endividi oubyen si se avèk yon antrepriz w ap fè l, epi kareman w ap ka benefisye de sistèm nan. On lòt kesyon toujou, eskize mwen. Pa gen pwoblèm. M te mande youn, m pral sou de kounye a. Ok, men si ke ou gen benefis ke Leta kote w ap viv lan te kon, I mean, ba ou, èske yo ka, like, teni kont de benefis sa yo? M pa konnen. M jis poze kesyon an, 'cause M pa konprann li. Èske w ka... Ok, pa egzanp, si gen avantaj ou te konn jwenn nan men Leta kote w ap viv lan pa rapò avèk estati w, èske moun ki pral ba w loan yo, èske yo ka konsidere estati kote genyen an nan peyi kote w ap viv lan? Wi, byen si, byen si. Men, pa rapò avèk estati, anfèt, ann di ke si w se yon diplomat, si w nenpòt sa l ta ye an, ann di ke w nan army, yo gon fason ke yo pral di w egzakteman, men kisa pou genyen antanke byen, men kisa pou genyen antanke, yo toujou gade sa yo rele woulman bankè ou des 6 dènye mwa, e kòman ke kont ou ap bouje, kisa ankò, credit history, sa vle di gen de bagay, menm si pa rapò avèk estati sa, ke ou oblije depi ou montre yo, y ap trete w menm nan sistèm nan. Se pa pou di ke, pa egzanp, ann di w se yon avoka epi ou pa gen okenn kòb sou kont ou, epi paske w se yon avoka e ki gradye nan best school of New York, ke yo pral ba w yon loan pou sa, ou wè sa m di w lan, fòk ou montre ou se yon avoka, but lòt dokiman ki akonpanye yo, lòt aspè ki akonpanye pwofil ou an, èske ou ranpli l? Ok, men, mèsi anpil, Marcus. M espere poze lòt kesyon ankò ki pral vrèman eklèsi lòt moun yo tou. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Jay, pou kesyon an. Pou kesyon yo, m panse ke sa alimante sa k ap fèt la, ouvri sou lòt kesyon tou. Donk, Marcus, m panse ou ka kontinye. Men wi, m ap kontinye. Mentnan, n ap tounen sou Ayiti, kote ke n pral pale de difikilte yo, de sa m twouve ki konplike pou fè yon biznis nan peyi a. Bon, premye bagay se pati enfrastrikti lan. ensekirite, general climate lan ke nou tout la ki lòt bò a n ap viv. Mwen menm lè m sot vizite Ayiti la nan mwad septanm nan, franchman, mwen, sa te fè m tris, kote ke m rantre on vandredi aprè midi, pa t gon lam, pa t gon moun deyò a nan rantre èpòt la pou Marcus, ou genlè gon ti pwoblèm koneksyon. M anfòm wi, ou pa tande mwen? Ok, non, paske ou t ap, li t ap yon ti jan koupe talè a, men ou anfòm kounye a. Yeah, ou anfòm. Pafè. Yes. Ki vin fè ke m twouve ke li dekourajan ke, e mwen menm chak jou lè m ap pale avèk des entrepreneurs, lè m ap pale ak des moun ki chaje aktivite, gen de bagay ke yo vle fè, men lè w gade ou wè oswa w ap viv nan yon sistèm ki pa pèmèt ou fè ankenn plan, w ap viv nan yon sistèm kote ke se vrèman au jour au jour ke w ap oblije panse, so li trè difisil pou fè yon biznis la. E m ap gade, pa egzanp, biwo ke nou gen an Ayiti an, avèk staff ke nou gen an Ayiti a, se vrèman chak, m pa konn depi ki lè ke nou ouvè 5 jou sou 5 nan yon semèn. Ou wè chak jou se yon foto y ap voye pou ou, mesye Boero, men y ap boule tèl kote, men, sa vle di, men kounye a, kisa w pral di anplwaye sa? Ou oblije di l tounen lakay li. So, wi, li konplike, li konplike pou fè biznis nan yon peyi konsa, e diferans ke m toujou di, se fò ta di ou gon machin, kote ke l ap woule sou wout la, wout la kraze, kawotchou l plat, e ke grenn ti bagay ou genyen, se petèt lage l sou klòch, men ou ka jwenn yon sistèm kote ke ou ka woule machin nan. E se sa, podyab, mwen menm, m toujou bay anpil moun k ap evolye Ayiti yon pakèt, pakèt respè. Se jis yon peyi ki pa fasil, lè w deside ret ladan l malgre tou. Yon gwo shout out pou Carel ki toujou di l ap rete, pou Stéphanie ki di l ap rete. Mwen menm, mwen aplodi nou, m twouve se de ewo nou ye. Men nou menm tou ki nan peyi etranje a, se sa k fè fò nou toujou travay avèk moun ki la yo pou gade kòman pou yo ka avanse sistèm nan. Men mwen konnen ke se pa yon sistèm ki fasil. Men nan dezyèm pwen m t ap di, kòm e mwen fè eksperyans lan, kòm m t ap di nou, kòm direktè fasilitasyon nan CFI, kote ke mwen te gon travay pou akonpanye tout etranje ki te vle envesti nan peyi a, eben, sistèm administratif nou an, m tou mete l la, se lourdeur des procédures administratives. Peyi a fè bagay la pou l konplike. Moun nan, lè l vini pou l al fè yon papye, bagay yo flou ankò yon fwa. Pwosedi yo pa klè. Se lè m rive nan CFI, Carel, m swiv, Carel sonje sa, paske m sonje se nan show Carel la m t al fè lansman an, kote ke gon code des investissements, guys, ke si moun ap envesti an Ayiti, ki di klèman, klèman, men kisa pou l genyen, men ki avantaj ke l ka genyen, si l envesti tan kòb, ebyen kòd sa a pa t menm gen yon kopi fizik ke si w rantre an ankenn enstitisyon leta pou te ka jwenn li. Kite m ajoute yon ti bagay, jis pou detann latmosfè un peu, Marcus. Menm lokal CFI a difisil pou jwenn. Oh, oh, men wi, Carel, mwen dènyèman m al nan lokal la, se yon bagay monte, desann, monte, monte, jiska w pèt mòn. Mwen menm, mwen menm, wi. Pwoblèm. Kèl ide, man. Kèl ide. Ou konprann? Ki vin fè ke lè kounya la pou konprann sistèm nan, pou yon moun, pou l jwenn yon avantaj, pou l jwenn yon pèmi de sejou, pa gen okenn kote bagay yo ekri. So, se nan optik sa tou, nou gon livrè ke nou te fè, ki rele livret de facilitation des investissements, ki te dekri pwosedi yo. Si yon etranje ou bezwen yon bagay, si yon moun ou bezwen fè yon bagay, ban mwen kote pou l ye, se pa nan tèt madam Jean Pierre ki gen 40 an nan ministè a pou l ye, se pa nan tèt mesye jeran an pou l ye, men ekri l yon kote, fè ke pwosedi yo se de pwosedi administrativ. So, m panse nan sans sa, se de bagay ke pou nou wè, e m toujou di, lè w se yon peyi ki pòv, ou vrèman oblije fè ke pou moun nan santi l konfòtab lakay ou. Paske ou pa ka pòv, epi kounye a pou fè sistèm nan konplike ankò, so se doub pwoblèm. Mentnan, yon twazyèm pwen m mete la, se vrèman yon mank d'union collective. M panse ke, malerezman, n ap viv nan yon tan kote ke n ap eseye fè efò, men efò kolektif la poko la. Nan sans ke pou nou konnen ke pou nou sipòte youn lòt, se pa paske w ap fè menm aktivite avè m ke se nou enmi m ou ye pou sa. E chak tan ou ka klere je m pwochen w lan, se yon moun ou retire nan fènwa. So m panse ke nou oblije fè yon efò. Mwen wè l kòmanse vini, men l poko la. Li poko la mwen menm, poukisa? Paske m te viv li de fason kote li natirèl. E m pa kache di w, Carel, gen de fwa, lè w wè ou wè yon 3, 4 Ayisyen yon kote, ou prèske panse ke bon, ou ta vle kouri, paske ou konnen ke se de moun ki pral bloke w, yo leve w kote ke moun yo pa vle wè w. So, fòk nou gade kòman nou ka fè ke ansanm vrèman nou ka travay. Paske si nou wè nou nan katchouboumbe sa a, swadizan yon linyon te fè lafòs, men m panse ke se yon linyon ki fè lafòs pou vrèman detwi, depi pou l detwi ou wè mal nou wè nou la, men fòk nou fè linyon sa a, enèji sa a, pou nou ka fè ke ansanm nou ka konstwi de bagay ki pi pozitif. Paske m toujou di, e m bay blag la, lè w ap pran yon Ayisyen, e yon commun des mortels, Ayisyen li entelijan, Ayisyen pale anpil lang, Ayisyen li debrouillard, men sèl bagay ke nou genyen, se paske nou pa travay lòt. W ap pran yon Dominiken la, menm si Dominiken an pa konn fè yon bagay, ou di l, demen maten vin fè yon travay la, e ke fò l te pale fransè, l ap vini. Aprè sa w wè l vin yon kouzen, il est mi hermano, él habla français. Kounye a la, menm si ke li pa ka fè l non, men l pote yon moun pou bagay la fèt, paske the idea is to get it done. So nou menm, toutotan se pa nan Queen nou sòti, toutotan se pa nou k fè l, bagay la li p ap fèt. Ou Ayisyen gen defwa l ap kraze yon deal, paske se pa li k ap jwenn avantaj ladan l. So, e se sa k fè, efektivman, nou la nan eta ke n ye la, paske ou wè ke gen yon kriz, pa gen moun ki vle lache fèy la, pa gen moun ki vle lache bato a, tout moun vle manje ladan l, e pou m repete mo ekonomis Etzer Emile, se yon gato, men n tèlman ap fè kras nan gato a, kounye a gato a prèske tounen yon ponmkèt, e ponmkèt sa li menm, m panse l ap vin tounen yon sirèt, e la li menm, p ap gen anyen ki pou rete pou n souse ankò, e lè sa a, n a chache yon jan pou n soti kò n nan afè. Mentnan, pou Repiblik Dominikèn, si m t ap pran de kote ki pa twò, ki de kont nan run an business bò isi an, premye bagay la m mete se pou support system nan. Paske m ap pran l nan aspè etranje, pa vre, kote m t ap di nou m rive la, m pa t konn ankenn moun, e gen seri de bagay, lè pou fè yo, yo mande w de garan dominiken, pa egzanp, lè m pa genyen l, sa w vle m fè? So, li te konplike, e m pa konnen pou gen moun ki ap sipòte biznis ou, e pataje sa w ap fè an. So, li te pran tan pou piti a piti pou ap build brand sa. Ou konprann? E m panse ke avantaj ke nou menm nou ta pral genyen, se pa rapò avèk yon eksperyans etranjè, se pa rapò avèk des eksperyans kote ke nou ka pi serye sou sèten bagay. So, m panse ke support system nan, se pa yon bagay pou nou vrèman, vrèman neglije sou li. E chak fwa ou ka fè yon biznis, pou ka chita, pale ak moun ki nan domèn nan, li trè enpòtan. Paske gen de fwa ou wè moun yo, yo vle fè yon biznis, ou wè moun annik debake, non. Si w debake, mwen menm, lè m te vin la, menm si m te di m te pou kò m, m te chita al tande de moun ki ouvè biznis bò isi a, mande yo kòman sa ye. So, li enpòtan pou eseye konprann sistèm nan e gade kòman ou ka kolabore a moun, paske se vrèman an kolabore a moun k ap fè biznis ou grandi. M mete la se yon tigre de sistèm. Sa m rele pa tigre de sistèm, m twouve ke moun yo sipè, se de vivan. Se vivan, mwen, m ap aprann vin vivan, men m pa kache di w, li pa nan domèn mwen. Kote ke vrèman depi w mal kanpe, ebyen gade, Dominiken ap pase sou ou, l ap bon sou ou, e ou konn wè ke pa egzanp, o debi, tankou m t ap di nou, m pèdi anpil kòb, se nan kisa? Se ke moun nan vin la, l di w konsa ke l konn fè website. Lè w ba l fè website, ou wè l pa ka fè website la, men l pa janm di w ke l pa ka fè website la, men l ap pran lajan nan men w. Ou konprann? So, se de bagay ke piti a piti ke m ap vin konprann, ki vin fè ke, ok, si yon moun di m w ap fè yon sèvis pou mwen, montre m de prèv kounye a la, pou m wè ke, oh, men, olye pou m ba w 100%, m ap ba w on 10%, kounye a la menm on 30% e nan premye delivery. So, se yon sistèm ke m vin aprann konnen, e li pa menm jan petèt avèk Lachin nan, ke si moun nan di w yon bagay, efektivman, l ap fè l. E youn nan bagay ki te fè m ri anpil, lè m fèk vini, e premye mwa yo, nou potko gen tablo, m potko gen foto m nan biwo a, epi m resevwa yon gwoup, epi l di m, sa k di m ke demen si ou p ap annik kite la. Men m di, m pa konprann frè, ou vin nan yon espas, yon building komèsyal, ou antre yon biwo kote ke w wè non nou devan, kòman w fè w konnen m p ap sove? Kounye a se aprè m ap konnen ke gen fwa gen seri de moun ki ka annik monte yon biwo la, jis pou l pran kòb nan men yon moun epi pou l fonksyone. So, m pa kache di nou, se yon bagay ki te choke m o debi, gade kòman moun yo pa gen konfyans nan moun, senpleman paske, vwala, yo pa fè moun konfyans. Pansan ke tout moun ap ba yo kou, tout moun sou kou, tout moun, e se bagay anba tab y ap vin regle. So, nan sans sa, li te pran yon pakèt tan pou nou e gade kòman nou te ka kreye konfyans lan pou moun nan wè ke se yon brand ki, vwala, se yon brand ke l ka fè konfyans, se yon brand ki nan lòt peyi, se yon brand ke, vwala, se de pwofesyonèl ke l ap travay avè l. Sa, m twouve ke se yon bagay ki, ke m te aprann anpil e m pa kache di nou, m pèdi yon pakèt, yon bon ti kòb nan debi e Sendomeng mwen an pou m te ka konprann sistèm nan. Answit, yon lòt bagay ankò, m twouve se, m ekri l la, se labor skills. Mwen menm pèsonèlman, e, bon, oh, se pati a sa, m twouve ke pwofesyonèl la, e pati pwofesyonèl la, li pran m anpil, anpil, anpil tan lè m t ap fè rekritman staff nan Sendomeng pou m te jwenn de moun ki ka reponn ak kritè sa m ap chache a. Tankou m di nou, m twouve se yon pèp ki ase relax, ki ase, m pa konnen, trè, trè teteo, trè de fun, nou konprann sa m di w lan. M pa gen pwoblèm fun nan non, men m toujou wè ke fun nan, lè l ka match avèk professional skills lan, li ka ase enteresan. E se la a dèfwa, m twouve ke nou menm si nou te ka aprann konprann tèt nou mye, konprann jan nou entelijan, konprann jan nou multifaceted, konprann jan nou skillful, ke nou te ka vrèman pozisyone tèt nou kòm vrèman de lidè sou mache a. Answit, wi, m panse ke sa se yon pwen ke lè m vin la, m pa kache di nou, sa te mande m yon pakèt adaptasyon pou m gade kòman moun yo travay, e 5 è, 5 è 1, guys. Ou pa jwenn yon grenn moun nan biwo, e moun yo se, m pa kwè yo twò fin sou travay nèt ke sa. Ki vin fè ke w ap jwenn wi, men se w ap mache pou jwenn, e lè w jwenn li an, vrèman travay avè l byen, men, paske depi w travay avè l byen, yo trè lwayal. M twouve ke yo ase lwayal, e nan sans sa. Men, li te pran m ti tan pou m vrèman jwenn moun pa rapò avèk egzijans ke sa m te bezwen an pou te ka travay avèk nou. So, se sa m twouve kòm de pwen. E m si ke n ap gen lòt kesyon, men youn nan bagay ke m ap di nou tout k ap koute la, se seri de mit ke lè m te rive, ke Dominiken pa vle wè Ayisyen, Ayisyen pa vle wè Dominiken. E youn nan bagay ke m toujou di tèt ou, lè w rive nan yon peyi, ou wè tèt ou kòm yon ras, ou wè tèt ou kòm yon koulè, ou ka sèlman limite tèt ou kòm moun sa. Mèsi bokou. Dakò. Mèsi Marcus. M panse ke gen lòt bagay ke w ap pale. E Mackenley, m kwè w gen yon kesyon pou Marcus. Ya, m gen yon kesyon pou misye, wè. Ya, mwen tande. Ya, bonjou Marcus. Antanke biznisman, bon efò ke w ap fè, m felisite, se pa yon travay ki fasil. Men kesyon m nan konsiste sou Alibaba. Ou se yon moun ki fè import export, right? Se sa. Si pa egzanp, gon moun, paske mwen menm, premye biznis m te fè, se avèk Alibaba m te lanse, sa vle di se sou Alibaba, etan done ke pri yo vrèman abòdab pa rapò a lòt konpayi ameriken. Pa egzanp, si yon moun gon biznis l ap lanse an Ayiti, li bezwen achte kòm de materyo an Chin sou Alibaba. Èske ou ka fasilite, nan ki sans ou ka fasilite moun nan, si moun nan vle fè biznis lan, swa an Ayiti ou an Repiblik Dominikèn? Wi, se egzakteman sa nou fè nan pati Imar Business Group la, ede moun yo achte avèk Lachin. Mentnan, tankou m t ap di, petèt ou te ka vin an reta, gen de tip de kliyan. Ka gon kliyan ke si l gen founisè l deja, li ka pase nou kontak founisè a, nou fè tout swivi yo pou li, rasire nou ke se yon founisè ki anrejistre. Paske pandan w fè mosyon Alibaba sa, ki se yon bèl mosyon, fò m di moun yo ke Vrèman, kounye a n ap pale de yon ère de globalizasyon, pa vre, kote moun yo gen aksè a enfòmasyon. Men pa bliye ke tout enfòmasyon ou sipoze verifye l. Paske lè moun yo monte sou Alibaba, yo pran, yo travay avèk nenpòt ki moun, achte nenpòt ki bagay. Men yo pa konnen kòman sistèm nan ye anfèt. Jodi a la, m ka an Repiblik Dominikèn, e Carel ka an Izrayèl, li ka gon store sou Alibaba, kote ke li gen de pwodui ke li mete sou, it's a virtual store, ou konprann? So li enpòtan ke si w jwenn yon founisè sou Alibaba, ou kontakte yon moun ki konnen pou l fè yon ti background check pou ou. Paske se pa sèlman, epi paske kote ki yo pral pran nou, yo, kliyan yo tou dèfwa, pa dèfwa, la majè pati dèfwa, se pa rapò ak pri yo. Ok, ann di ke yon bagay vann 10 dola, epi gon moun ki mete l sou yon store kote l vann 6 dola. Ebyen, w kouri al achte. Men lè w achte, w bay kòb sa, kòb sa ka pèdi. Mentnan, mwen toujou di moun yo, gen seri de red flag. Depi w wè yo, se kouri. Premye red flag lan, m ap antre nan kesyon la, wi, men m just ap reponn sa pou moun yo, paske m panse ke l ap yon kesyon d'intérêt général. Premye red flag lan, si w sou entènèt, pa voye lajan sou kont pèsonèl moun. Sa vle di, m pa konn gen defwa kòman yon moun ka annik monte sou Alibaba, li jwenn yon founisè, founisè a ba l yon Western Union avèk Jing Chen Chong. Jing Chen Chong se yon moun li ye, pa gen fason ke w ka fè yon pousuit legal dèyè moun sa. Ou konprann? Sèl pousuit legal ke w ka fè, se avèk yon konpani. So, m lage sa la, e lè moun yo ap monte online, menm si ou pa oblije pase pa Immo Business Group, men si w ap achte online, verifye lè w fin jwenn yon founisè anvan ou ba l nenpòt ki kòb li ye a, paske m pa kache di w, gen anpil moun k ap pèdi kòb deyò a. Mentnan, pou reponn kesyon lan, se nou ka fasilite w nan tout pwosesis lan, pwosesis, si w fin jwenn founisè a, pou verifye ke se yon founisè ki fyab, resevwa machandiz, al verifye kalite a pou ou, resevwa machandiz lan nan nenpòt ki depo ki prè yon pò an Chin. Nou, e la li menm nou kontan pou n di ke nou gen depo nan prèske tout pò yo. Epi fè lojistik lan. Nan pati lojistik lan ankò, nou fyè ke se nou vrèman youn nan operatè ki gon sèvis ki rele sèvis de konsolidasyon. Kisa sèvis de konsolidasyon an ye? Se nou konsolide machandiz ak moun k ap achte piti. E m si ke nou konn tande ke pou yon moun achte an Chin, fò w gen nenpòt 50, 40 mil dola. Non. Ebyen, chak mwa, IMAR nou fè yon kontenè ki sòti an Chin, kote ke nou konsolide Cargo Steve, Cargo Nekfen, Cargo Mark, ki achte piti epi nou fè l fè yon full container. Epi apre sa, nou ede moun nan dedwane avèk IMAR, moun nan pa blije pase pa ladwàn. L ap jwenn machandiz li devan lakay li. Sèl bagay, depi lè kriz lan, gen seri de zòn ki zòn wouj, anvan ke nou ta livre lakay ou, n ap verifye ke se yon kote nou ka pote machandiz ou pou ou. Sinon, ou ka vin pran l nan depo nou ki nan Parc Industriel de l'aéroport. Ok, bon bagay. Marcus, kounye a menm kesyon ke m pral poze w, se pa rapò avèk biznis an Ayiti avèk biznis an Repiblik Dominikèn ke ou menm ou fè. Bay avantaj yo. Kote ou jwenn plis avantaj yo ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn? Ann di ke Ayiti avan peryòd kriz sa a gen la a. Paske se sou kote la avan kriz sa a. Ok? Se sa. Donk, bay avantaj, kòmsi pi bon avantaj ke w jwenn ant de peyi sa yo, so far. Bèl kesyon. Pi gwo avantaj, mwen panse ke pou Ayiti, se, m ap di l la de fason trè ironik, se paske gen kriz. E depi gen kriz, gen toujou gen anpil demann. Depi gen kriz, toujou gon, moun yo toujou afole pou ap chache bagay, ou toujou wè gon kòmann, toujou gon bagay ke moun bezwen. M panse ke sa se avantaj lan, e nou eseye wè kòman nou te ka toujou prepare nou pou nou ka reponn a egzijans du moment. Mentnan, pou Sendomeng, mwen panse ke se pwofesyonalis nou ki pèmèt nou vrèman distenge nou sou mache a. Poukisa? Paske, tankou m t ap di nou la, gen seri de moun ki tèlman son sistèm kote ke moun yo petèt pa fè lòt konfyans, men kounye a si moun nan wè ke w la, e ou son firm ke l ka fè konfyans, m panse sa se pi gwo avantaj ke nou menm nou genyen la nan Repiblik Dominikèn. Men pou Ayiti, se chak vin diferan, e kounye a, pou Repiblik Dominikèn, sa k vin enteresan pou nou, se paske depi lè kriz lan gen yon vrèman yon kantite de, ki ase konsiderab de Ayisyen k ap vin viv an Repiblik Dominikèn. So, du fait que la nou te etabli nou pandan 1 an e m panse gon travay ke nou fè, ki vin fè ke gon pakèt moun ki bezwen akonpayman, gon pakèt moun k ap envesti nan real estate, gon pakèt moun k ap chache divèsifye pòtfolyo denvestisman yo. Paske tankou m t ap di talè, nou p ap pale de fè pwomosyon pou vin envesti an Repiblik Dominikèn, men fè pwomosyon pou nou ka retire kò nou nan yon ti kounouy de yon aktivite ekonomik. Paske si kounye a yon moun ou strese de jan bagay la ye a, se petèt sibon paske ou gon sèl revni. Men si kounye a la ou DJ epi ou gon ti stock market ke w ap fè online, si ou DJ epi kounye a la ou gen, m pa konnen, m ap di DJ la, se paske m wè Manno ki la. Big shout out Manito. Manito ki la, men m just, shout out Manito, men m just di l konsa, men m panse ke tan kriz la, mwen, se sa li aprann mwen pèsonèlman, se pou divèsifye. E mwen menm, mwen menm, pa rapò avèk Marcus, anvan pandemi an, m te 100%, 200% Lachin. Tout aktivite m te konsantre avèk Lachin. Men kisa kounye a, Imar kounye a Panama, Imar kounye a nan Repiblik Dominikèn, m fèk ouvè avèk Imar Ventures la, ke m si m pral pale de li, Imar Ventures vin fè ke m gon egzijans pou m ouvè e firm nan Ozetazini. E m pa janm bliye, gon lè Johnson Napoléon te di m sa nan yon live. Johnson Napoléon te di m, poukisa w pa fè de bagay Etazini? M di, a Johnson, m pa renmen Etazini, sesi sela. Paske m pa t janm renmen Etazini, gaz. M panse ke literalman se, m te toujou on vrèman on chinwa nwa, m te toujou on pwo Lachin. E difèt ke m te pwo Lachin, li te vin fè m pa kont Etazini non, men m pa t gen twòp afinite pou Etazini. E m pa kache di w, se sa ki vin fè ke kounye a, avèk on tan de kriz, on tan kote ke gen anpil difikilte, pou vin fè m ouvè je mwen, divèsifye aktivite denvestisman mwen, e pozisyone m on lòt jan sou mache a. Ok. Lòt kesyon ke m pral poze w, ou menm ki se PDG de IMAR, gen anpil moun ki vle vin des entrepreneurs, gen anpil moun ki ta renmen kòmsi pou yo vin yon PDG de yon konpayi kèlkonk. Men li pa pèmi a tout le monde pou vin yon PDG oubyen pou vin yon entrepreneur a succès. Men kote ke ou kapab vin yon envestisè serye nan yon konpayi. Ki konsèy ou kapab bay kòmsi yon moun ki gen kòb la, men ki pa gen potansyalite pou l ta vin yon PDG oubyen yon entrepreneur, men ki ka yon envestisè? Trè bèl kesyon. E kesyon sa, li tèlman enpòtan, se paske n ap viv nan yon è kounye a kote ke tout moun vle rantre nan antreprenarya paske li, it's hot, li, kòm m te ka di w sa, gon buzz about it, tout moun CEO, tout moun ta vle CEO. M toujou di premye bagay lan se pou moun nan idantifye poukisa l ta vle yon CEO. Se premye bagay la, find your why. E lè w fin jwenn why sa, se li k ap pèmèt ou wè egzakteman èske se yon bagay ke w vle fè. Mwen menm, youn nan bagay ke m toujou di, se ke antreprenarya li is not as fancy, as nice, as good, as chill ke moun yo fè l parèt sou social media. Se yon full time job kote ke w ap travay 24 è prèske sou 24. E mwen menm nan ka pa m, se vrèman yon ka kote ke lè m fin la, fini Sendomeng, nan aktivite m nan aprèmidi, lè m rive lakay mwen, m toujou omwen bay Lachin yon 2, 3 zèdtan nan pati lannuit lan, ki vin fè ke fò w konnen poukisa w vle fè l. Fò w konnen egzakteman, gen seri de kesyon pou reponn ak tèt ou. E se lè w fin reponn kesyon sa yo, l ap ka fè w wè di, ok, non, mwen ka yon full time entrepreneur oubyen m ka yon businessman. Paske lè w vin fè diferans lan, se ke gen entrepreneur, men gen businessman. On businessman se yon moun ki vrèman wè l kòm yon aktivite ekonomik. Ok? Men entrepreneur a, se moun k ap vrèman antreprann des activités, devlope des bagay, rantre nan des systèmes. So, li enpòtan pou moun nan idantifye kisa l vle ye. E lè w idantifye l kounye a, se, premyèman, se gade kisa yon entrepreneur ap fè. E se sa, yon konsèy ke yon zanmi m te ban mwen anvan m te kòmanse, e jodi a m ap lage l la pou nou tout k ap tande an la, paske m toujou di l, mwen menm, mwen pa t yon entrepreneur anvan. E menm si w wè Carel te di m pa chantè, men se yon chantè m te ye an Chin. An Chin, e 3 zan edmi de sa, se televizyon m t ap fè. Non, men, n ap bay blag, Carel, men 3 zan edmi de sa, si m ap gade foto lavi m, se nan televizyon m te ye, se sou TV, se nan TV series ke m te ye, se teyat ke m t ap fè, se chante ke m t ap chante an Chin. So, lè m te vin konprann ke mwen menm ke m te vle vin fè antreprenarya, zanmi m nan te di m, gade kisa antreprenè fè. Epi aji tankou antreprenè sa. So se aksyon sa m te fè ak tèt mwen pou m te ka vin antreprenè. Mentnan, si kounye a w vle vin yon businessman, se gade kisa businessman nan fè. Nan ki aktivite w ap mete lajan w. Si w ap mete lajan w nan sa, a ki moun ke w ap envesti? Poukisa w vle envesti nan pwojè sa? M panse gen anpil kesyon ki ase pèsonèl pou moun nan reponn, e lè l jwenn repons lan, l ap ka wè egzakteman ki wout ke l vle fè avèk lavi. Ok, avan ke nou pase nan dezyèm pati de Imar ke ou fèk lanse, e by the way, felisitasyon anpil pou piblisite sa, monchè. Mèsi. So, Marcus, jan m di la, m ap swiv ou lontan, lontan, e bravo ankò yon fwa. Mèsi. Avan nou pase nan dezyèm pati sa, Jay gon kesyon, n ap pran Jay. Pa gen pwoblèm, Jay. Jay, ou la? Hello, Jay. Bon, aske pare, misye pa la. Ben, e Marcus, ou mèt prezante nou dezyèm pati an. M gon difikilte, mwen ale. Ok. Donk, Marcus, mwen kòm prezante nou dezyèm pati an de Email, de pwojè, dezyèm Ventures. Email Ventures, exactement. Ok. Kounye a la, tankou m t ap di nou, lè m vin etabli m Sendomeng, ide prensipal la, se te avèk Email Business Group, pou fè pon kounye a ant Dominiken ki vle fè biznis avèk Lachin. Men kounye a, mwen te vin gon lòt mache, m te vin gon lòt gwoup de moun ki te vin la, ki gen de demann vrèman konsiderab pou entegre l nan mache sa. Ki se kisa? Ki se des Ayisyen k ap viv aletranje, ki nan, kòman m te ka di w sa, soti Ayiti, ki bezwen konnen des enfòmasyon. So, mwen te vin wè ke li enpòtan pou m te kòmanse Imar Ventures, ki se yon konpani ki pral ede moun ki vle envesti an Repiblik Dominikèn jwenn akonpanyman, akonpanyman finansman, akonpanyman sou konekte avèk des acteurs sou mache a, sa vle di des avocats fiables, kòman m te ka di w sa, kisa ankò, tout sa moun nan te ka bezwen pou li vin, pou l ka envesti la. E se nan konsa, mwen menm, kòman kounye a, kòman Imar Ventures pral fèt, pral kreye. Lane dènyè, pandan pandemi an, m te fè yon envestisman nan real estate, nan Punta Cana. E m pa kache di nou, m pa t janm pataje eksperyans lan sou rezo sosyo. Senpleman, tankou m t ap di n talè a, nou leve nan yon sistèm kote ke tout sa w ap fè oblije sere l anba tab, tout sa w ap fè oblije kenbe l pou lòt la pa konnen paske w panse lòt la rayi w. E an me, fen avril, te gen prezidan dominiken an ki t al inogire, ki t al lanse premyè pyè sou pwojè envestisman sa a ke m te fè nan Punta Cana. Epi, monchè, mwen di, poukisa m pa ka pataje eksperyans lan? Paske mwen te twouve li ase enteresan ke yon prezidan deplase al lanse premyè pyè, paske sa vrèman bay pwojè a yon verasite, bay pwojè a yon gwo bourad pa rapò avèk konfyans ke l ka plase nan moun ki achte l yo, ke li gen stamp aval yon prezidan de la Repiblik. Se nan konsa ke mwen pataje eksperyans lan sou rezo yo, epi vrèman, DM mwen te full, full, full avèk kesyon. E mwen deside premye me 2021 pou m te fè yon Zoom. Se konsa Imar Ventures kòmanse. M fè yon Zoom pou m te, paske moun yo te bezwen konnen enfòmasyon sou real estate. Kounye a, pou m di moun yo trè klèman ke m pa yon ekspè nan real estate, men m ka eksplike yo kòman pwosedi a te ye. Kòman mwen menm, kòm yon etranje ki te vin bò isi a, ki pa t konn okenn moun, tankou m t ap di, kòman m fè achte yon kay bò isi a? Èske m te jwenn kredi? Kòman pwosedi de peyeman an te ye? E premye Zoom nan, n te gen 100 moun ki te patisipe ladan l, e se nan konsa m te kreye yon group chat avèk moun sa yo, e vrèman akonpanyman an ta pral lanse, e nan 5 mwa ke Imar Ventures lanse de fason soft, nou gentan vann plis ke 52 apatman, e mwen, son chif ke m pa t menm konsidere swa l te gwo, swa l te piti, men se moun k ap fè m wè ke waw, e ke, vwala, nou akonpli pa mal nan yon ti kal tan, e se nan menm optik sa nou vin konprann ke chak fwa ke, m t ap di talè a, ou retire yon grenn moun nan fènwa kote ke li eklere je l, e m ta pral vin wè ke se yon kliyan ki achte l, mennen yon lòt, li mennen yon lòt, ou gon fanmi, ou gon youn ki achte l, mennen kouzen l, kouzen achte l, achte yon kondo, l achte 2 kondo, ki vin fè ke Imar Ventures nan te fè yon soft sou entènèt la, e la, sa fè 2 mwa, sa fè 3 semèn de kounye a nou lanse li de fason ofisyèl. E la, an desanm, du 5, du 2 au 5 décembre, nou pral fè yon somè sou lenvestisman. Tankou m ka di w la tou, n ap pouse anvlòp la pi lwen, paske èske nou se ekspè? Non, nou pa ekspè, men nou konekte avèk pi gwo aktè nan real estate bò isi an, ki se RE/MAX Luxury Properties, yon konpani ki, vwala, de renome entènasyonal. N ap fè l tou avèk Scotiabank, kote ke nou pral lanse e, kòm te ka di w sa, chan an, pou si yon etranje li vle vin envesti bò isi an, pou l ka konekte avèk enfòmasyon yo. Paske tankou m t ap di nou, anpil Ayisyen vin achte kay nan Sendomeng, men pa gen moun ki janm konn sa yo vin regle bò isi an. E se la yo petèt yo kase dan yo tou, paske lè yo vini, pa gen vrè, moun vrèman pa konn sa yo vin regle. Men di fè ke nou te chwazi fè bagay la de fason diferan, nou te chwazi toujou on sistèm kote ke se on pataj enfòmasyon, ebyen plis moun te vin pi konfòtab, e se nan menm optik sa tou avèk fwa sa ke nou pral fè a la, du 2 au 5 décembre nan Hard Rock Punta Cana, n ap wè kòman nou pral eklere je plis moun toujou, konekte moun yo avèk aktè nan imobilye bò isi an, paske nou kwè ke. aktè sa yo ke mwen menm pèsonèlman avèk tout ekip Imar Ventures la ke nou kreye an, ebyen bay lòt Ayisyen aksè avè l tou. E n ap bat pou avèk ekspozan k ap la yo, si gon ekspozan dominiken, n ap rasire nou pou ka gon omològ ayisyen, pou vrèman fè echanj kilti, echanj komèsyal ak kiltirèl sa, pou fè, vwala, fè networking, fè moun yo ka travay ansanm, konekte moun yo, e nou fyè pou nou wè ke kòman moun yo vrèman anbrase pwojè a, e la plas yo ap vann faster than we thought, really faster than we thought, e nou pa ka tann pou nou akeyi gwoup de jèn avèk antreprenè sa yo ki gen pou l vini Punta Cana du 2 au 5 décembre avèk Imar Ventures e 8 Luxury Properties. Bon bagay. M pa konn si gen moun nan panèl lan la ki gen kèk kesyon konsènan Imar Jay gen Ventures. Kesyon, wi. Jay gen kesyon, mwen men l anlè. Oh, mèsi, Tia. Wè, ok, Marcus, kesyon m te gen pou ou Jay ankò. Morgan. Ou pale nou de tout mwayen ke Leta mete an plas pou fasilite envestisman, ou fasilite, like, ouvèti ki genyen avèk moun k ap viv aletranje. Men kesyon pa m lan, se kote asirans. 'Cause lè yon moun gen envestisman ou fè, w ap bezwen make sure ke, like, ou gen yon bon asirans pou sizanka ta gen dezas, avèk lòt ka enprevi. Men m konnen, like, pèsonèlman, m konnen ke asirans, se, like, se yon rip-off, 'cause w ap peye pou yon sèvis ke ou pa ta sipoze, ke ou pa ta janm swete itilize, 'cause w ap pèdi kanmenm. So, kijan asirans lan ye lòt bò an? Èske asirans yo, like, pa sèlman pran, men yo ede? Èske yo pa bay moun hard time pou deal ansanm avèk yo, lè ke ou oblije jwenn konpansasyon nan men yo? Kijan asirans trete moun k ap envesti? Kijan yo vrèman asire pwopriyete moun? Mèsi. Pafè. Trè bèl kesyon. Trè, trè, trè bèl kesyon. E wi, m panse ke gen anpil moun ki toujou enkyè sou poukisa. Se pa sèlman ou menm, men poukisa, se paske lè n ap pale de Punta Cana tou, ki se vrèman kote pi fò moun vin envesti, se on, kòman m te ka di w sa, des properties ki bò lanmè. Ou konprann sa m di w lan? Ki vin fè ke la gen hurricane, gen natural disaster menm jan peyi nou, ki vin fè ke se yon aspè ki trè enpòtan pou moun yo konsidere. La li menm gen de small liability insurance ki koute 700 dola ameriken, pi ba ke moun nan ka jwenn, oubyen ke gen lòt ke apati de firm de konstriksyon k ap fè acha avè l lan, ke l ap fè acha avè l lan, pou li rasire l ke yo genyen. Li varye, pi maksimòm ke l ka ale, se 2000 dola, men genyen ou ka jwenn a yon 1500, 2000 dola pa an, ki trè enpòtan ke moun nan, lè l ap fè acha a, pou l rasire l ke kote l ap achte a, moun sa yo gen seri de, vwala, des assurance ki vyab, ke si ap ta gon pwoblèm, yon natural disaster, ke y ap ka, kòman m te ka di sa, jwenn tout sipò. E mwen ka di ou, se, etan done ke se de firm entènasyonal ki bò isi an, se de firm ki gen eksperyans nan konstriksyon, so yo toujou rasire yo ke sa k ap fèt la, se pa yon bagay Repiblik Dominikèn, men se de, kòman m te ka di w sa, fyabilite tout yon firm an fèt. E firm ki pi gran bò isi an, se yon firm italyèn, so moun yo, li pa pral vin fè ke si w vin envesti la, ou ta gen yon pwoblèm pou li menm, pou l pa ka pote solisyon pou ou. Ou konprann sa m di w lan? E se sa k vin pase lè w ap pale de yon peyi, kote ke peyi a sipoze ba yon ton, peyi a sipoze ba, rasire moun yo, enben Repiblik Dominikèn, li make sure ke vrèman moun k ap envesti yo, they have the right papers, ke yo gen vrèman papye, ke tout lisans enpòtan yo pou vin fè konstriksyon nan peyi a. E si ta gon pwoblèm, pou yo reponn a 100% pou ka sipòte yon viktim kèlkonk. Ok, guys, sorry Marcus, pou si m dekoupe nan pawòl ou. Pa gen pwoblèm. M ap di nou ke pou le moman, nou kenbe Marcus avèk panèl lan, paske Marcus ap vrèman prezante Imor Business Group avèk Imor Ventures. Li pale de biznis an Ayiti avèk an Repiblik Dominikèn. E tousuit apre li vin fè entèvansyon yo, nou pral ouvè kesyon yo pou piblik lan. Se ke ou mèt ekri kesyon lan, e trè byento n ap ouvè mikwo an a ou menm pou kapab poze Marcus kesyon sou sa ke Mezanmi, li prezante nou yo. Eskize pou silans la, wi, men Digicel ap fè m yon travay la ki, bon, m pa konnen. Men mwen la, e m ap swiv, men vrèman, vrèman, si nou wè m silans, se pa fòt mwen, men Digicel vrèman pa vle kowopere avè m maten an. Mèsi ankò, Marcus, paske w la. Mèsi a tout moun ki nan space la. Toujou kontinye pataje, mèsi pou kite nou. Frape non, Marcus. Talè, e Mackenley, ou gen yon kesyon pou Marcus? Wè, m gen lòt kesyon pou Marcus. Marcus, pa egzanp, nan tout peyi, gouvèneman an gen yon sibvansyon l bay nan kèlke domèn si w ta vle envesti. Ki domèn, pa egzanp, ki, apa de sinema m wè ou te pale talè a, men ki lòt domèn, si yon moun ta vle envesti, ou ka atann ou avèk sibvansyon gouvènemantal an Repiblik Dominikèn? Kwè. Wi. Pou sa, menm jan ke nou menm nou genyen kòd denvestisman, yo menm yo gen kòd denvestisman pa yo tou, kote ke tout sektè yo defini trè klèman de pa rapò avèk ki kantite kòb ke w envesti e ki kantite avantaj ke ou ka jwenn. Youn nan bagay ke mwen menm mwen twouve enpòtan, se jan li klè pou, kòm m te ka di sa, si w, an dizon ke si w nan sektè touris lan, pa egzanp, si ou envesti tan kòb, gen yon chart nan kòd denvestisman ki di w, si w envesti tan, nan fouchèt envestisman, men konbyen kòb, men konbyen tan ke w ap jwenn pa rapò avèk avantaj sa yo. So, ou ka konsilte sa yo rele CIRV oubyen Pro Dominicana, Pro Dominicana, PRO Dominicana.com, w ap wè pa rapò avèk tout sektè, sektè agrikilti lan, tourism e tou sa, kisa ke o nivo leta, leta ofri pa rapò avèk chak moun k ap vin envesti, e ki requirement yo e kisa ke yo genyen. Sou Pro Dominicana w ap ka jwenn egzakteman lis sa. Men yo menm jan avèk nou, kote ke yo met aksan sou de sektè ki se, tankou m t ap di, tourism, e endistri nasyonal, e agrikilti, e autres, men tout lòt yo ap gen dezavantaj. Men depandan de youn ou lòt, tankou m t ap eksplike talè a pou sektè sinema, pa egzanp, ke nan kòd denvestisman pa nou an ke nou pa genyen, yo menm yo genyen l. So, vrèman, se ou ka konsilte yo, w ap wè tout sektè yo, kisa yo ofri pa rapò avèk nenpòt envestisè etranje ki ta renmen envesti lakay yo. Dakò. M panse ke ou kapab kontinye avèk Imar Ventures. Wi. Kounye a la, Imar Ventures, se sa, e gaz, se moun ki vle envesti nan Repiblik Dominikèn, se ba yo akonpanyeman. Pa egzanp, nou pale de sektè imobilye a. Youn nan bagay ke nou te remake, se, tankou m t ap di w, moun yo pa gen aksè a enfòmasyon yo. Lè yo vin konnen, men kòman modalite peyman yo ye, men kòman bagay yo ye, waw, ke moun nan ka vini, li ka jwenn prè, li ka fè, li ka achte yon kay a kòmanse a yon 60 000 dola. E ke bon, chak moun te vin trè enterese. E youn nan bagay ke m te di nan debi an entèvansyon m nan, m pa la pou m vrèman vann Repiblik Dominikèn e sèlman pou moun nan vini, men pito vè yon divèsifikasyon nan aktivite ekonomik nou. Si w gen yon ti biznis Ayiti, sa pa deranje w pou vin fè yon biznis bò isi an, sa pa deranje w pou vin fè yon envestisman bò isi an, paske vrèman n ap pale de yon kriz global, kote ke tank ou ka divèsifye, se tank ke l ap pi bon pou ou avèk, vwala, aktivite w yo. Ok. Marcus, kounye a kesyon ke m pral poze w, konsènan de real estate men, o minimòm, a konbyen yon kòb yon moun kapab di ke li kapab envesti nan real estate an Repiblik Dominikèn? Vwala. E mentnan, premye aspè ki trè enpòtan, se aspè lokalizasyon an, pa vre? Si n ap pran, tankou m t ap di, kote pifò moun yo vini kounye a, ki se Punta Cana, apre sa w ap pran moun yo al kapital, apre sa y al Las Terrenas, y al yon kote ki rele Cabrera, y al yon kote ki rele Cabarete. So, si w pran top 5 sa yo, m panse ke minimòm kounye a la pou w envesti, l ap yon 60 000 dola. Mentnan, fò w gade tou, kisa kay sa pral fè? Èske se yon kay ke ou pral mete nan Airbnb? Èske se yon kay kote ke se ou ki pral viv ladan l? Èske se yon vacation house? So, se li ki pral vrèman detèmine pri kay la. Men, ann pran aktivite ekonomik ke pifò moun ap fè kounye a, ki se achte yon kay nan yon lokalizasyon ki hot, nan yon kote ke li konnen ke li pral ka mete l nan Airbnb, ebyen, minimòm nan pou l kòmanse se 60 000 dola. Ok. Jay, ou gon kesyon mèt ale? Men, ban m mete yon mosyon, ban m mete yon mosyon, e, kay sa yo. E dènyè ke m t ap pale avèk yon kliyan, e li te fè m yon bagay, e m te kontan pale avè l. Lè n ap pran imobilye an Ayiti, pa rapò avèk pri, lè n ap tande de pri sa yo, paske 60 000 dola, se petèt yon lajan pou achte yon tè sèlman an Ayiti, men ke moun nan ka gen yon kondo nan yon building a 60 000 dola. Se de plan de konstriksyon ke moun yo ap achte. Se ke majorite moun k ap achte kounye a pa achte de kay ki tou pare. Sa se vrèman yon mosyon ki trè enpòtan. Moun yo, y ap achte de kay ki an konstriksyon, k ap pare nan 2 ou 3 zan. Se sa k fè pri a li osi konpetitif. Sitou One Bosch. Egzak. Bon, kounye a la, si w al nan One Bosch li menm, se sa k fè m pale w de lokalizasyon. Si w al nan One Bosch, mwen si ke w ka jwenn yon kay pi bon mache. Bon, wi, paske One Bosch vrèman konstriksyon. E vwala, si w al nan One Bosch, mwen si ke w ka jwenn yon, ou ka achte yon kondo lòt bò a, m pa konnen, 35, 40 000 dola. Egzakteman. Egzakteman, wi. Mwen menm la li menm, mwen pran yon lokalizasyon ki hot, kote ke ou pral mete l nan Airbnb, paske One Bosch se plis pou rental, se plis pou monthly rental, ke moun nan ou al rete One Bosch. Ou konprann sa m di w nan? Li trè difisil pou sa yon lokalizasyon tankou One Bosch pou li Airbnb, paske l twò lwen anfèt. Ou konprann? Egzakteman. So se sa k fè, fò moun nan konprann ki kote l ap lokalize l, kisa kay la pral fè, e lè l fin jwenn kesyon sa yo, l ap ka kareman gade konbyen kòb ke l ap envesti. Men, fòk moun yo konprann ke se dè envestisman k ap fèt a lon tèm, kote ke moun nan pral, kay la pral pare nan 2 a 3 zan, pèmèt li envesti la, men, menm jan moun sa tou, ou ka jwenn gon lòt ki di w konsa, konn sa k pase, mwen menm mwen ta vle yon kay ki tou pare. Men kounye a, si l ap chache yon kay ki tou pare, pri yo pi chè. Ou konprann sa m di w lan? Dakò, m konprann. E Makenley, avan w poze kesyon pa w la, kòm e moun kay la ye, n ap pran w apre. M panse ke li vrèman lè pou n kòmanse pran piblik la an jeneral. Ann pran piblik la. Wi, ki gen kèk kesyon. Mwen genyen Cool Papi ki te mande m lontan, lontan, ke li te gen kesyon pou ou. Paske depi lè misye konnen ke w ap vin pale de Immo Ventures, donk misye te vrèman enterese pou l te ka poze w kesyon an. So, Cool Papi, Van Basten, ou mèt pran mikwo an pou w kapab poze kesyon la a Marcus. M pa konn si Carel Sofa ou gen kesyon pa w, Carel. Non, m pa gen kesyon non, m a rele Marcus. Carel, ou pral Sendomeng tou, Carel? Kisa? Ou pral Sendomeng? Brother, m pa konn anyen non Sendomeng. M te tweet sa, m te tweet sa lòt jou. M pa al Sendomeng 5 fwa non nan lavi m. E m poko pase, m poko pase yon semèn lòt bò a non. Wi, gen moun ki pa konnen l. Mwen pa, bon, li pa, kòman m ta ka di w sa, li pa, m gen enpresyon paske m pa gen twòp zanmi lòt bò a oubyen m pa gen pyès enterè vrèman lòt bò a. Ki fè ke m pa monte, men kòmsi, pa egzanp la, m raz Pòtoprens, m te ka fè yon kout pye, men, ou konprann? Wè. But, m pa vrèman gen aktivite, fò m ta vini gade sa k genyen, man. Vin gade, wi, wi. M ap vin gade, m ap vin gade. Men, e, jan m ap swiv bagay la tou la, mwen gen plizyè zanmi m, jisteman, ki nan envestisman lòt bò a, ki ban m wè chif yo, ki ban m wè bagay yo, li appealing. So, appealing, very appealing. Yeah, very appealing. Van Basten, ou mèt ale ak kesyon lan, wi. Ok, e non pa m se Van Basten. M gen de kesyon pou Marcus. E avan m poze kesyon, m ap prezante m avan. Kèk zanmi ansanm avè m, nou gen yon, nou fè, e nou gen yon konpayi ke nou fèk lanse la. E nou gentan fè plizyè acha e pou n ta ka nan ansanm avèk kapital. Ok. E premye kesyon pa m lan m gen pou ou an se kòman nou ka patisipe nan summit lan? E dezyèmman, si m ta renmen gen kontak ansanm avè w, kòman m ka jere sa? Pa gen pwoblèm. Ok, pou summit lan, e pou nenpòt moun k ap koute la a ki ta renmen patisipe, li ka rele nou nan 1 849 352 33 43. M ap rebay nimewo a, 1 849 352 33 43. Nimewo sa li tou, li tou sou WhatsApp tou. Si w pa ta Ayiti, ou ka ajoute l sou WhatsApp, mete +1 849 352 33 43. W ap ka pale avè nou sou WhatsApp. Nou gon fòm, nou gon website, m ap bay li la, ki se www.imar, comme ça s'écrit I M A R V E N T U R E S, imarventures.com. Moun nan ka monte sou Imar Ventures, l ap wè tout sa ki gen rapò, tout detay ki gen rapò avèk fwa l. Tankou m t ap di, se yon fwa k ap fèt du 2 au 5 décembre. Pou elijib, fò w gen minimòm 18 an, yon paspò valid, viza pou w ka rantre an Repiblik Dominikèn, fòk ou ap travay pou montre ke vwala ou gen des activités économiques pandan 6 mwa k sot pase yo. Kisa ankò? Fòk ou, vwala, ou ban nou yon kat de travay si w ap travay nan yon antrepriz oubyen si w se yon mèt antrepriz, fè nou konnen pou n ka konprann ki background ou. Epi, youn nan bagay ki enteresan nan fwa lan, se ke moun ap gen aksè avèk tout moun ki nan real estate bò isi a. Se vrèman yon one stop shop. E depi lè n lanse, fò m di tout moun mèsi. Dayè, kote ke se moun yo pataje enfòmasyon an, se moun yo ki vrèman wè pwojè a enteresan, yo pataje l. E nou wè kòman gen seri de gwoup denvestisè ki te di w, a monchè m t ap vini, m te gen pou m al Sendomeng wi, men sa vin enteresan pou mwen, m ap tou vini. E nou gen yon gwoup la ki rele Hier de Canada. Okontrè, m ap di Stéphanie Douillon ki al, ki pa la la, mèsi, paske si yo di se sou paj Stéphanie Douillon yo te wè videyo an, kote ke yo t ap rantre Sendomeng nan moman, epi y ap tou vini an fèt. Ki vin fè ke se sa, se yon espas k ap pèmèt nou konekte avèk aktè yo, konprann, paske youn nan bagay ke mwen wè nan real estate bò isi an, se emosyon k dèyè l la. Wi, emosyon enteresan, kote ke moun yo ap achte sou baz ke vwala yo sèlman yon bwochi ki bèl, men m twouve ke li enteresan pou fè moun nan konprann sa l ap achte a, pou fè moun nan konprann kisa ki yon return of investment, pou moun nan vrèman fè yon chwa, men se yon chwa ki etidye, ki evalye de yon envestisman, an fèt. Paske n ap pale de 60 000 dola, 60 000 dola, se nan tan di sa, se yon pakèt lajan, e se yon kòb minimòm. Gen seri de kay ke moun ap achte li 150, 250, li 300, 300 000. Gen seri de konstriksyon ki kòmanse bò isi a ki pa fini. So li enpòtan ke moun nan, li konnen sa l ap achte a, li wè sa l ap achte a, li gade ki fasilite ki gen akote a. E youn nan bagay ki enteresan pa rapò ak kliyan ke Imar Ventures genyen kounye a yo, se gade kòman gen seri de moun ki nan real estate lan, men konbyen tou ki ap ouvè de biznis. Nou fyè pou n di gen youn nan kliyan nou ki pral ouvè yon liquor store nan Punta Cana, gen yon lòt la ki pral ouvè yon night club nan Punta Cana. So nou kontan pou nou wè tip denvestisman sa yo, ke se envestisman ayisyen ke y ap ye, e ki pral montre vrèman how, like, how strong we can be as investors nan yon peyi kòm Repiblik Dominikèn. Bon bagay. Mèsi. Van Basten, m panse ke kesyon lan reponn. Epi moun nan ka swiv paj la, li ka Wi, kesyon nan, premye kesyon an reponn, men kounye la. Li ka swiv paj Instagram nan Imar Ventures. Epi si w ta vle konekte avè m de fason prive, ou ka ajoute m sou Instagram, Marcus Beau 08, voye yon DM epi n ap konekte. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, Van Basten, m ap pran mikwo lan, m ka ba lòt moun ki poze kesyon pa l lan. Billy Luke, byenveni nan TTS Morning Show. Se yon plezi ke m kapab gen nou tout la. Billy Luke, ou mèt ale tout fwa ke w ta konekte. Paske nou konnen ke gon yon gwo pwoblèm entènèt la kounye a. Eskize wi Zazou, ann raple moun yo ke n ap fini a midi edmi, li 11 è 56. Donk ann eseye anchene avèk plis kesyon, mande pou entèvansyon an ti jan pi brèf, pou tout moun ka pale. M p ap ka ede w jere mikwo paske chak fwa m co-host, space la tonbe nan men m. Pa gen pwoblèm. Billy Luke, ou mèt ale ak kesyon lan pou Marcus. Billy Luke, ou la? Nou pa tande w. Bon, kòm nou pa ka jwenn Billy Luke, Sena, ou mèt ale ak kesyon lan, an atandan ke nou pran yon lòt oditè. Bon, ankò yon fwa, m ap salye nou. M ap salye Marcus ki fè yon bèl ekspoze. E kesyon m ta pral poze a, m panse ke, bon, m panse ke mwen gentan gen yon ide de sa, wi, men mwen ka still poze l kanmenm. Mwen poko janm al Sendomeng. By the way, Sena, ou nan real estate, Sena? Yeah, mwen se yon real estate agent. Mwen genyen konpayi ke m ap travay pou li an Florid, ki se Option One Realty. So, kesyon ke m t ap poze, se, tankou mwen menm ki pa janm ale Sendomeng, kisa ki required pou mwen ta, tankou la si ke mwen bezwen achte yon kay Sendomeng, e kisa ki requirement la? Paske si ke m p ap viv la, m panse gen bagay ke m ta dwe konnen avan ke m achte yon kay, gen bagay ki nesesè pou mwen ta genyen tou avan ke m achte yon kay. Men se kisa ki requirement la? Ok. Kesyon sa, m panse ke li gen de volè. M ap reponn li sou aspè ou menm antanke moun, epi sou aspè tou pwojè a per se pa rapò avèk requirements pwojè yo. Mentnan, premye bagay lan bò kote pa ou, se konprann pwojè a. Sa vle di, konprann ke, sa m t ap di talè a, w ap fè yon envestisman, pou ki rezon l ye, ki lokalizasyon, fè yon ti rechèch sou firm de construction k ap fè l lan, paske tankou m t ap di talè a, gen anpil moun ki achte sou emosyon, paske l wè yon bèl flyer, yon bèl pisin, se de bagay ke w ka monte, men vrèman, fè yon ti rechèch sou pwojè sa w wè a, ok? Mentnan, pwojè a li menm, lè w fin wè l, ou enterese, paske se pa pwojè a k pou valide w. M panse ke premye travay la, se ou k pou valide pwojè a kòm yon moun k ap envesti. Ou wè sa m di w lan? So, travay la, se ou k pou ba l aval la, pou di l, ok, ou bon. Kounye a, lè w fin di l li bon, epi kounye a, li menm li pral verifye bò kote pa w. Mentnan, bò kote pa pwojè a li menm, se kisa? Se verifye èske ou gon sous de reveni ki stab, se premye bagay ki enpòtan, ki enterese moun nan, paske nou pa poze kesyon an, men m pral eksplike yon ti kal aprè modalite de peyman, kijan moun yo peye. Mentnan, pou konstwi, pou firm de konstriksyon sa, verifye ke moun sa, se yon moun k ap ka peye l lè l achte nan men l. Paske yo menm aprè, y ap ba w ranpli yon fòm ki rele KYC, ke yo pral fè know your customer, ke yo pral fè yon background check sou ou, pou yo verifye èske moun sa li menm, e ki enpòtan tou o nivo peyi, pou se paske, pa paske moun nan di m l ap vin achte yon apatman pou l annik di yes e ke se yes. Kounye a, lè moun nan fin verifye ke ou anfòm, ou gen pou bay yon lèt de travay, ou gen pou bay atestasyon bankè e relve des 12 derniers mois, ou gen pou bay income tax ou des 2 derniers mois. Si ou gen des actifs, ou gen any type of byen, ou ka bay li tou. Mentnan, e kisa ankò? Fotokopi paspò, licence de conduire, answit de kat de referans, li ka bankè oubyen pèsonèl. Mentnan, ann pale de peyman, ok? Peyman, kòman peyman fonksyone? Ann pran yon apatman ke n t ap di talè, yon apatman 60 000 dola, pa vre? Gen anpil moun ki wè online kote ke moun ap peye 1000 dola, 2000 dola pou yo lwe apatman. Se vre e se pa vre. 1000 dola sa, se lè w jwenn apatman, lè w di ke mwen vle apatman sa, ou fin fè ti rechèch ou, fò w peye 1000 dola pou ka bloke apatman sa pou ou. Depandan de kou apatman, li ka 1000, li ka 2000, li ka 5000. Ok? Firm ki pi egzijan yo, yo di w konsa ke se 5000 pou bloke apatman. Mentnan, ou gen 30 jou pou peye 10% sou apatman sa. Nou pran egzanp ki se apatman 6000 dola, 60 000 dola, eben, apre 10, 30 jou lè w fin bay 1000 dola, w ap gen, apre 30 jou lè w fin bay 1000 dola, w ap gen pou bay 10% sou apatman sa. 10% ki reprezante 6000 dola, men pa bliye ke w te gentan ba w 1000 dola deja, ou bay 5000 dola. Kounye a se nan etap sa a li menm ou vin gen kontra kay la, ou vin gen kontra apatman ki pou ou. Tankou m t ap eksplike, majorite moun yo, yo achte sou plan de konstriksyon, pa vre? Plan de konstriksyon yo, se de plan ki dire ant 2 a 3 zan. Kounye a, si w gen yon plan de konstriksyon ki dire 2 zan, w ap genyen 2 zan pou bay 30% sou pwojè a. Menm paske nou te pran egzanp 60 000 dola, pa vre? 60 000 dola, 30%, li vin bay 18 000 dola. Pa bliye ke sa li menm, m ap pale de fason jeneral. Sa ka rive ke gon konstriksyon ki se 10, 30, 60, ka gon lòt li menm ki se 20, 40 e 40, depandan de konstriksyon an. Men, an jeneral, se 10, 40, 60. M pral antre nan 60 lan. Mentnan, 30% sa a li menm, ou gen 2 zan pou bay li, ki se 18 000 dola, pa vre? Lè w pran 18 000 dola, 2 zan reprezante 24 mwa, ou divize l pa 24, li vin ba w 750 dola pa mwa. Kounye a la, ou gen 750 dola pa mwa pou bay moun w ap achte kay la nan men l lan. Ou ka deside peye pa mwa oubyen w ka fè yon peman trimestriyèl. Trimestriyèl vle di chak 3 mwa. Kounye a la, n te pran 750 dola, ou miltipliye l pa 3, ou ka deside ap bay 2250 dola chak 3 mwa. Ok? Sa a se aranjman. Kounye a la, ou gen 2 zan pou fè l. Lè 2 zan sa a rive, ou gentan peye 40% sou kay la. Kounye a vin rete w 60%. Kounye a 60% ki vin rete w sa, si ou gen... Hein? Carel, Carel, can you mute your mic, please? Nan kisa m pran? Carel, Mete. Carel. Unmute moun sa. On top of unboxing. Carel, èske se ou, hein? Carel, m oblije tire l kòm speaker, paske m pa t ka mute li. Pa gen pwoblèm. Mwen mute li, wi. Li pa t ka mute. Paske lè w mute li, li remonte ankò. Ann ale, Marcus. Wi, kounye a la, tankou m di nou, nou vin rete 60%, ki reprezante 36 000 dola ameriken. Kounye a la, se lè 2 zan sa a fini, w ap gen pou bay 36 000 dola sa a. Si ou gen kòb la cash, lè sa a ou ka bay li. Si w pa gen kòb la cash, y ap konekte w on kèlke mwa avan kay la fini avèk des institutions financières, kote w pral bay tout dokiman sa m sot di w talè yo la, m sot di w talè a la, pou yo ka ba w sa yo rele on prêt de financement. Mentnan, youn nan bagay ki enpòtan a mansyone, se ke labank, an fèt, paske gen anpil moun ki poze nou kesyon sa, ann di ke si m fin bay 10%, èske labank ka finanse m pati 30% an? Non. Labank kòmanse finanse w se lè pwojè a pare. E majorite pwojè pou ka achte li, fò ka montre ke w gen yon kapasite dacha de 40%. Fò ka bay 40% kòb la. E yon firm tankou Scotiabank, pa egzanp, maksimòm ke l rive se 80, men majorite firm yo finanse a up to 70%. Sa vle di moun nan, si kay la koute 60 000 dola, maksimòm ke l ap finanse pou ou, se 42 000 dola, ki vin fè ke gon 18 000 dola, se ou ki pou bay li. Poukisa? Paske rejim nan, fòk se yon rejim ki pou montre ke ou kapab, m ap kore w, m ap bouste w. Men se pa pou di ke ou annik bay yon 1000 dola, ou fin bay yon 10%, epi kounye a la menm pou labank finanse l pou ou. E li vin tou reponn a kesyon, avèk pwen ke m te fè talè a, ke gen de fwa gen seri de konstriksyon ki konn kòmanse ki pa menm fini menm, ki vin fè ke bank lan pa pral antre nan yon lojik konsa. Pou l kòmanse finanse w, fòk pwojè a pare, li gen pwòp achitèk pa l ke l voye verifye pwojè a, pou l verifye tout dokiman yo, lego yo, lisans yo, epi li menm lè sa l ap kòmanse finanse l. Ok, alright. So, ou anfòm, Sena? Yeah, m anfòm. Sena ta sipoze anfòm. E avan ke m al pran yon lòt moun, gon moun ki ekri m pou Marcus, li mande m, what are the interest rate that they are charging on home loan in Dominican Republic? Yes. Moun sa siman monte an reta, nou sot bay li talè a. Interest rate lan, the average one ke majorite enstitisyon finansyè yo, it goes from 5 to 8%, men gen seri de moun ki ka al, gen seri de enstitisyon ki ka ale up to 10%. But the average goes from 5 to 8. Ok. N ap pran yon lòt moun ki gen kesyon pou ou, Pè Noël, imedyatman ke w konekte. M ap fè nou konnen ke n ap fini a midi edmi. Le tan ke, paske nou pa ka okipe tout tan Marcus, Marcus gen anpil bagay li gen pou l fè. Pa gen pwoblèm. Donk, Nou ban nou maten an la, Zazou, tu m'entends? Se yon lè pafè pou mwen. Wi, Yaya, mwen tande w, mwen tande w, Yaya. Wi! Bon bagay. Hello, Yaya. Antouka, by the way, guys, pa bliye follow host la, ki se Sena, follow mwen menm kòm co-host, follow Itia ki co-host mwen, follow Marcus on Twitter and Instagram. Marcus, m ap tann ou follow m back, by the way. Yes. Ok, di kiyès ou ye, paske ban m follow, ban m follow, follow nou tout la. Marcus, Marcus, m te fè yon live avè w deja sou Instagram. Lè sa nou t ap pale de air traffic control. Oh, yeah? Yeah, m t ap pale de air traffic controller. Zazou, oh, I think mwen m sonje, yeah, yeah. Yeah. Zazou, pandan ke tu as dit ça, ban m di w, pandan w di bagay sa la, li enpòtan pou nou bay yon bagay sou Instagram, menm si se sou pa w la, epi nou tout konekte, wi. N a chita n panse sou sa. N a panse sou sa. Antouka, Pè Noël. Wi, sou Instagram, moun nan ka jwenn mwen sou Marcus Beau 08. Exactement. Yes. Bon, Pè Noël, kòm ou gen mikwo, kòm n ap fini a midi edmi, silvouplè, eseye ale pi rapid nan kesyon nou yo, epi pi konsi pou n kapab egzakteman bay Marcus le tan pou l reponn. Merci beaucoup. Bonswa tout moun. Mèsi, Marcus. Bonsoir. Kesyon pa m nan, se ke nou konnen nan istwa de peyi sa yo, Ayiti avèk Sendomeng, toujou gen ti pwoblèm. E dènye fwa te gen gwo pwoblèm nan, gen moun yo te deklare persona non grata, yo te pèdi tout byen yo. Èske li t ap mye pou yon moun achte avèk estati ameriken oubyen w achte avèk estati ayisyen? Mèsi. Bèl kesyon. Bèl, bèl kesyon. Bon, mwen panse ke kesyon sa a, kòm m te ka di w, se pa ou menm sèlman ki gen preokipasyon sa a. Mwen panse se vrèman preokipasyon yon pakèt moun pa rapò avèk, n ap pale de de peyi ki gen vrèman yon istwa, e, vwala, se gon istorik, e gen, yo gen pase yo. Men youn nan bagay ke m ap di pa rapò a sa, se ke gen de règ, gen de lwa ki reji sa yo rele komès entènasyonal, sa yo rele komès entènasyonal e menm envestisman dirèk etranje. Pa egzanp, ann Ayiti, kòm m te di nou, avèk background mwen, kòm ansyen direktè fasilitasyon de CFI, gen vrèman de lwa ki pwoteje envestisman yon etranje ki vin nan peyi w pou achte yon byen pou etabli l. Ki vin fè ke, poukisa m pran egzanp sa, se paske Dominiken an pa ta ka rete, e lè nou di persona non grata yo, m konn tande yo, e menm lè m tande yo, ou wè moun yo toujou la vrèman. Paske kiyès ki di yo se persona non grata? Ok? E persona non grata, moun nan pa ka annik rete, li friz byen w konsa, san ke l pa pase pa lwa legal la. Men kounya, si yo ta friz envestisman yon moun, si yo ta friz kont yon moun, fò konnen poukisa yo friz kont li. E w ap gade Repiblik Dominikèn, menm avèk Dominiken li fè l, si w ap gade kon gen de fonksyonè de Leta, si yon moun ap swiv politik Repiblik Dominikèn kounya, gen seri de fonksyonè de Leta ke vire tounen, ke y ap ting ting yo, poukisa? Paske y ap pale de petèt yon movèz jesyon. Ou konprann? Sa vle di, li enpòtan anvan nou gade kisa ki fèt pa rapò avèk peyi a, konprann kilti a, men gon kontèks global, gon kontèks jeneral ke pou nou konprann, ke menm si moun nan ta vini la antank Ayisyen oubyen Ameriken, ke li legalman li pwoteje. Mentenan, pa rapò o privilèj, mwen panse ke avèk estati ameriken an, moun nan ap gen plis privilèj. Poukisa? Se paske avèk resan aktivite k ap fèt yo la, gen seri de bagay kote ke w wè ke yo, y ap mete yon ti, kòman m te ka di w sa la, yon ti presyon sou Ayisyen. Pa egzanp, gen seri de enstitisyon finansyè ki pa bay Ayisyen prè lè ou gen des activités économiques seulement provenant d'Haïti. Mentnan, se pa paske w Ayisyen, men se paske petèt ou gen yon aktivite ekonomik sèlman d'Haïti, moun nan konnen ke peyi w, m si ke n ap gade l la la, semèn sa la, moun yo pa al travay, ke moun nan konnen ke gen yon stabilite politik kote ke bagay yo pa stab, e ke lè w vini avèk estati ou Ayisyen, gen yon aktivite ekonomik sèlman an Ayiti, ebyen, li pa ba w prè. Ou konprann? Ki vin fè ke, pa rapò avèk e si w se yon Ameriken, li pa pral wè l konsa. E mwen wè l pa rapò avèk des associations ke n ap travay avè yo, des clients. Tou senpleman paske moun nan ka montre, wi, l se yon Ayisyen, men li gen des entrées, li gen des activités économiques à l'extérieur d'Haïti, sa sèlman fè yo konsidere l yon lòt jan. Men se pa paske moun nan se Ayisyen. M espere ke m reponn kesyon. Ki vin fè ke, tank nou ap kontinye nan kontèks politik sa, sosyopolitik, debandad sa, se tank n ap limite aksè a posiblite pou pitit peyi a. Paske lè etranje a vini, l gade Ayiti, li di w, en, sot fè yon semèn la w pa ka al travay, frè. Sa ka rive w pa ka peye m, di m ba w lajan sa. Ou konprann? Ki vin fè ke fò w konprann li. Bon, Pè Noël, m espere ke kesyon la reponn. E m ap pran mikwo nan pou m kapab bay yon lòt moun. Mèsi Pè Noël pou kesyon an. Trè pètinan. Mèsi. Ok, nou gen Jonathan ki mande lontan. Jonathan, ou mèt ale. Hello Jonathan. Alò, m ap di mèsi. Misye still ap konekte, li poko konekte. Alo? Wi, Jonathan ap tande w, ou mèt pale. Wi. M ap di mèsi a Marcus pou entèvansyon ke l fè a, e m ap di mèsi avèk tout moun ki prezan nan space sa. E alò, mwen, Marcus, kesyon pa m nan pou ou, se m ta renmen konnen e kòman e Repiblik Dominikèn jere mache bousye a lakay li, nou menm nou konnen ke nou menm an Ayiti, nou pa vrèman gon mache bousye. Alò, kòman Repiblik Dominikèn li menm li jere sa avèk benefisyè yo? Mache bousye, sa vle di moun ki benefisye bous yo? Alò, lè nou di bous, nou pa, alò, nou di bous, se de moun ki benefisye de, kòman m ka di sa, e, de aksyon. Ok, nou ka rele antrepriz pa aksyon. Oh, ok, ok. Ok, ok, ok. Oh, ok, ok. Ah, bon, sa pèsonèlman, mwen pa, m pa ka di w twòp de sa. Mwen konnen ke gen on Bolsa Dominicana, gen la primera Bolsa Dominicana, e kote ke mwen gen de spot piblisitè ki konn fèt sou li, men pèsonèlman, mwen pa konn twòp de sektè sa. Ah, ok. Mèsi. Dakò, se yon plezi pou m te resevwa w, Jonathan, maten an la. Pa gen pwoblèm. N ap pran mikwo nou pou n kapab pase l yon lòt moun. Nou gen Sendy. Ok, nou gen Syndic avè nou, ki gen yon kesyon pou mwen. Syndic, ou mèt ale. Bonswa tout moun. Kesyon m nan, m ta renmen Marcus di m ki avantaj envestisman ayisyen yo an Repiblik Dominikèn ap genyen pou Ayiti e ki dezavantaj l ap genyen. Sa di, li petèt gen dwa pa kounye a, men m ap pale de nan 5 an, oubyen a kou tèm, oubyen m pa pral twò a lon tèm, men sitou a mwayen tèm, ki avantaj ak ki dezenkonvenyan pou ekonomi ayisyèn nan? Èske, bò kote pa m, resepsyon an t ap koupe. Ki avantaj, ki kote? Non, m mande ki avantaj envestisman ayisyen yo, keseswa sa ki aletranje, sa ki Etazini oubyen ki ann Ayiti dirèkteman, oubyen menm sa ki an Repiblik Dominikèn ap fè an Repiblik Dominikèn yo, genyen pou Ayiti, pou ekonomi ayisyèn nan, e ki dezavantaj yo. Ah, pafè. Bèl kesyon, bèl kesyon. Ok, ann pran yon dezyèm kesyon ankò, konsa tou fini. Èske n ka tou pran de kesyon konsa n a tou fini? Wi, Marcus, sorry, mikwo m nan te fèmen. M t ap di konsa ke ou mèt, n ap pran Chevalier, Chevalier ki gen yon kesyon tou. Donk, ou mèt ale Chevalier. Wè, efektivman, kesyon pa m nan, Chevalier, nou pa twò, nou pa ko tande non, paske w ap fè yon bri vrèman. Oh, pa tande. Chevalier, w ap mal pase. Dezole, Chevalier, w ap mal pase la. E pa fòt nou, ou vrèman mal pase. Donk, nou te gen yon lòt zanmi la, wi, ki te gen yon kesyon pou ou. Kote li? Ok, n ap eseye Chevalier ankò yon fwa. Pop, pop, pop. Tout bagay anfòm, Marcus? Trè byen, mèsi. Marcus, by the way, m gon salitasyon pou fè pou mwen, wi. E salye Molly pou mwen. Oh, Molly, pa de pwoblèm. Se kiyès? Se Chevalier Molly ap konn ki moun? Non, non, di l se Isaac, l ap konn kiyès. Isaac, ok, pa de pwoblèm. Ok, ki kesyon an la? Chevalier an, Chevalier toujou ap konekte, pa menm menm. Chevalier. Oh, ok, ok, ok. Si l pa menm cheve. An atandan, m panse ke ou kapab toujou reponn lòt kesyon an. Ok, ban m reponn lòt kesyon. Wi, wi. Bon, pa bliye ke avantaj m panse ke nou genyen, se ke ou gen yon pèp ki trè soude ak peyi l. Ayisyen an kounye a, li p ap envesti aletranje paske se vrèman pa pur plezi a 100%. Wi gen aspè plezi a tou, men m panse ke se de richès ke n ap kreye a leksteryè, jis paske lakay pa pèmèt nou la. So, sa k ap fèt la kounye a, se ke nou pa ka rete pou nou bloke, pou nou tann yon peyi mache. E se vrèman, m ap pran kesyon sa pou m kòm yon mesaj final, ou pa ka rete pou bloke, pou di ke w p ap fè de bagay a leksteryè d'Ayiti pou w tann Ayiti mache. Ou pa konn ki lè moun yo, paske mwen m twouve ke se yon teyat k ap fèt, ou pa konn ki lè teyat sa l ap di stop pou ka peyi a ka mache. Ki vin fè ke chak moun ap eseye gade kòman yo ka mete yon ti pye deyò pou fè yon bagay boujonnen, men vrèman nan lespwa pou l ka gon enpak sou peyi a demen. Mwen menm bò kote pa m, mwen si ke se konsa m ap fè l, e m si ou menm tou, si w fè l la, kon moun k ap gade dezavantaj nan peyi etranje, mwen si w gen sa nan tèt ou. Ki vin fè ke se sa, tan ou pral genyen de moun ki a leksteryè ki pral kreye sa yo rele yon richès ekonomik ki stab. Kounye a la, moun sa yo, mwen si ke aprè, y ap ka vin de, kòman m te ka di sa, katalizatè nan mouvman ki gen pou fèt nan Ayiti a. Paske pa bliye ke mouvman an, se yon mouvman ki pou fèt ak moun ki la, se yon mouvman ki fèt ak moun ki pa la, se yon mouvman ki pou fèt ak moun ki te la. Ou konprann? So, lè kounye a tout moun sa yo ka met ansanm, paske ann pran egzanp, yon peyi tankou Repiblik Dominikèn, kòman dyaspora Repiblik Dominikèn nan, yon atis tankou Cardi B, Cardi B achte yon kay la Punta Cana, semèn Cardi B achte kay la, se pa de rekèt ke n ap resevwa. Poukisa? Paske gon Dominikèn ki yon star, ki achte yon kay nan Punta Cana. Sa vle di, tank w ap genyen de figi nan peyi a ki emèje nan peyi etranje, se tank l ap ogmante nan sa yo rele pwa peyi sa a pa rapò avèk sou mache e lokal e entènasyonal. Ou pa panse ke tank ou ta gen de Wyclef, tank ou ap gen de Naomi Osaka, tank ou ap gen de moun ki ap vanse e fè de envestisman nan peyi etranje, vin de figi, ou pa panse ke sa ap vrèman chanje figi Dayiti? M panse sa. Sa mwen panse ke, tank si on moun li pati, li ka fè, li ka kreye on richès, li mèt fè l, men pa bliye tou Ayiti a. E mwen menm, youn nan bagay ke mwen fyè de Imar Business Group avèk Imar Ventures, se travay ke n ap fè nan Repiblik Dominikèn, ke si on moun ap swiv sou rezo sosyo yo, ke l ap ka wè. Kote ke n ap travay avèk des Ayisyen ki nan batey, menm si m pa ka Ayiti de fason fizik, men mwen menm m santi ke m gon devwa pa rapò avèk moun pa m. E la nou fèk lanse yon pwogram la ki rele Kay pa m, Dinite pa m, kote ke Imar Business Group ap ede des familles k ap viv nan batey rekonstwi kay yo. Mentnan, poukisa yon pwojè konsa enterese m? Se paske mwen kwè anvan m kritike yon etranje sou sò pa m, travay la se ak tèt mwen pou m fè l. Sa vle di tank ke nou menm n ap pi konfòtab, n ap pi entelijan, n ap pi gen lajan, ebyen etranje a pa gen anyen l ap ka di w. So se sa k fè mwen menm pèsonèlman kòz pa mwen, mwen travay, mwen chwazi espesifikman travay avèk des Ayisyen ki nan zòn vilnerab yo nan Repiblik Dominikèn pou m ka monte eskanp figi yo. Paske mwen kwè lè m monte eskanp figi yo, pa gen moun, pa jamè, li te ka pèmèt li vin ranse avè yo. Bon bagay. Felisitasyon ankò, Marcus. Se sa menm. E n ap pran 3 dènye kesyon pou n kapab voye Marcus ale. N ap pran Baky avan, answit Notab Plakoto answit, apre sa n ap fini a Mackendy. Donk Baky, ou mèt poze kesyon w lan. Hello Baky. E pa Baky rapè non, se yon lòt Baky. Se sa m wè wi, e se yon lòt Baky, men tout Baky yo Baky, n ap salye Baky. Baky, ou la ou mèt unmute mikwo w lan pou kapab poze kesyon w lan. Baky, wi, n ap tande w. Jan nou di w lan. Ok, kesyon m nan kisa l ye, ke m ap viv an Ewòp, e mwen mande Marcus egzakteman èske l gentan sou mache ewopeyen an, e si yon ewopeyen ta anvi travay avè l, kòman pou l fè? Ok, n ap, sa e premye kesyon an, n ap tou pran dezyèm nan, sa w panse? Men wi, men wi. Ok, Platoto mèt poze kesyon w lan. Ok, bonjou tout moun, bonjou Marcus, Zazou anfòm? Anfòm, E Marcus, e m t ap poze kesyon nan sou plis sou mache imobilye dominiken an. Premyèman, e m gen anviwon 3 kesyon e ki ap, ke ou ka rezime pou mwen. Èske pou m envesti nan mache imobilye dominiken an, m oblije gen yon viza envestisè ou non? Dezyèm kesyon an, e kòman e nan fiskalite dominikèn nan yo enpoze nou an fonksyon de ki to sur le prix du bien à l'achat e ki taks fonsyè ki aplike e taks d'imposition sur le revenu. Donk kòman sa yo fonksyone pou nou wè èske avantaj konparatif a pa egzanp a Ayiti ou ankò a Barbad, lòt ti Antiy, ki avantaj ekonomik ki dekoule de sa pa rapò a to d'imposition e sur le plan fiscal an Repiblik Dominikèn. Mèsi. Sa w ap fè, Marcus, w ap pran de premye yo oubyen w ap tou pran twazyèm nan? Men wi, men wi. Wi, paske yo ase teknik, ou mèt kite m reponn de premye yo, n ap pran dènye. Enben, ok. Mentnan, kesyon pou mache ewopeyen an, non, m panse ke nou pa prezan de fason fizik sou mache ewopeyen an, men nou toujou di sa, nou gen de patnè ke nou travay avè yo, nou gen de kliyan, bon, vwala, ayisyen ki ap viv an Frans, e se sitou Frans avèk Bèljik, ki konn kontakte nou avèk de kargo, nou gon LCL kargo la ki pral sòti de la Chine rive an Frans, ki vin fè ke avèk e telekòmand lan ki vin fè ke nou ka travay san ke nou pa oblije gen yon espas fizik lòt bò a. Si moun nan gen demann, nou voye kargo ale an Afrik, nou voye kargo ale an Ewòp, ki vin fè ke nou travay, men de fason, tankou wè sa m di w lan, avèk de kliyan patikilye. Mentnan, kòman yon moun ka travay avèk nou, sa pral depann, èske l ap travay avèk nou antanke kliyan, si l santi antanke kliyan, okenn pwoblèm, li ka annik kontakte Imar Business Group, m ap rebay nimewo a ankò, se 1 849 352 33 43, 1 849 352 33 43, pou li fè e ban nou rekèt li an, epi konsa nou menm n ap ka travay li san pwoblèm. Mentnan, èske se yon travay tou kòm yon patenarya, nenpòt sa l ta ye a, ou mèt ekri nou konsa ke n a ka gade kòman nou te ka wè patenarya sa a. Mentnan, dezyèm entèvenan sou viza envestisè pou fè yon akizisyon imobilye bò isi an, non, ou pa oblije gen yon viza envestisè pou fè envestisman bò isi an. Bon, siman m pa konn si w te la nan debi prezantasyon an, kote ke mwen te bay tout sa ki ke w ap bezwen antanke dokiman, men non, avèk yon viza ki valid bò isi an, petèt si l ayisyen, petèt kote ke w pa gen plis ke 30 jou sou teritwa, oubyen si w ameriken, ke w pa eksede 3 mwa. Si w gen plis kesyon sou sa, paske m te vrèman pale de li, tout dokiman yo, n ap ka voye dokiman pou ka wè ki tip de bagay ke w ap bezwen. Men, de fason an gwo. Gon senp ti bagay m ap ajoute, m ap di pou moun yo, si yo monte an reta, space lan li gen pou l disponib trè byento sou paj YouTube. Oh, l ap disponib, ok, that's good. Yeah, l ap disponib sou paj YouTube TTS Morning Show, e l ap disponib sou paj Instagram nou tou, so n ap kapab retande space sa. Bon bagay, oh, that's good, ok, that's good. E wi, so m panse ke nan sans sa, kesyon sa li reponn, men an gwo, non, pa bezwen viza envestisè, men lè w al tande oubyen kontakte nou nan 1 849 352 33 43, konsa n ap di w tout dokiman ke w ap gen pou genyen pou ka fè envestisman pa w la. Mentnan, to denpozisyon an, li, premye bagay ke m ap di se ke bò isi an, m kwè m te pale nan debi an de avantaj ki genyen nan sektè yo, ok? E sektè imobilye a se youn ladan yo. Kote ke premye pou moun nan gon sa yo rele egzanpsyon sou acha imobilye a pou pandan 15 an, li p ap peye l si l se premye moun ki gen kay lan. Mentnan, si apre 15 an, l ap gen pou l peye on to ki de 1%, epi kounye a, si l ap gen pou l transfere kay sa yon lòt moun, l ap gen pou l peye tou 3% de transfè de pwopriyete. Men pandan 15 an, depan sou tout teritwa a, se vrèman avantaj sa k genyen ke pèp, ke yo bay, an fèt. E se sa k fè ke imobilye a, li ap booming konsa Sendomeng, gen konstriktè yo egzante de avantaj de dwa fisko yo, e menm dwa dwanye yo tou, ke yo menm yo ka enpòte de byen san yo pa peye okenn to de dwàn sou yo, ki vin fè ke e konstriktè a gen avantaj, e moun k ap achte a li gen avantaj, e lè l ap gen pou l peye apati de 16èm ane a, l ap peye 1%.